Tèm sa a jodi an, ki pral pataje bèl tèm sa a avèk nou jodi an, fanm, idantite e edikasyon nan yon kontèks sosyokiltirèl, avèk MIAF, ki se yon asosyasyon jèn fanm. Atravè MIAF, nou ede medam yo devlope lespri antreprenè ki lakay yo, nou ede yo travay devlopman pèsonèl, pwofesyonèl yo. An gwo, m panse tèm sa a se yon tèm k ap ede chak grenn fanm ki la jodi an pou yo akonpli sa ke yo vle nan vi yo. Deja mwen pase kòn nan avèk ou, Madam Lunine Pierre. Nou kontan avèk ou jodi. Bon, nou, se yon plezi pou nou la jodi a avèk tout medam fanm ki konsyan ke lavi fanm nan enpòtan, paske jan nou menm Ayisyen nou toujou di l, fanm se yon potomitan nan sosyete a. Alò, lè m t ap pale avèk Jackie, m ap remèsye Jackie tou, paske se li menm ki te mande mwen pou m fè prezantasyon sa a. M ap remèsye li pou opòtinite sa a pou m fè yon bat bouch sou mwen menm, jan m wè kesyon fanm nan, idantite fanm nan avèk edikasyon an jeneral, men e tout bagay sa yo nan yon kontèks sosyokiltirèl. Pou mwen kòmanse, pou m kòmanse, m ap di ke m ap kòmanse ansanm avèk yon pawòl yon fanm vanyan ki rele Madeleine Sylvain Bouchereau ki di konsa, nou gen lafwa nan siksè, kèlkilanswa tan siksè a pran, men si li briye tèlman pou sila k ap vin apre nou yo, toutotan nou kontribiye pou tabli lajistis ak demokrasi nan peyi nou. Mwen, etandone mwen menm mwen se yon fanm ayisyen ki kwè anpil nan kilti li, nan idantite li, anvan m kòmanse, m ap rekonèt tout fanm ki travèse lòt bò dlo, sa yo travèse lòt bò dlo deja, sitou sila yo ki te trase wout pou nou kapab kontinye nan chimen devlòpman, devlòpman lakonesans ak edikasyon. Epi yo te ban nou fòs, kouraj ak detèminasyon pou afime idantite nou, lang nou ak kilti nou. Kèlkilanswa kote nou pase ak kèlkilanswa van fòs fè nwa ki vle kontrarye travay nou. M ap jete 3 gout dlo espesyal pou fanm Aleksi yo, ras pa m, ak fanm Pyè Jewòm yo, ras pa m, ki te konstwi premye baz fondasyon sosyalizasyon mwen pou pèmèt mwen moun mwen ye jodi a. An menm tan tou, m ap jete 3 gout dlo pou kèk fanm ayisyen, pa anpil, m chwazi 3, m ta ka chwazi anpil, men m chwazi 3, pou sa yo fè vreman pou nou nan sosyete ayisyèn nan e pou fanm an patikilye. Se pou Suzanne Conner Sylvain, premye fanm antwopològ ayisyen, malgre je wouj kòlèg li yo te fè sou li, li te konsantre enterè akademik li sou fòlklò ayisyen, pwoblèm sosyal sou kondisyon fanm ayisyen, epi tou lang kreyòl. Suzanne te premye fanm ayisyen ki te kontribiye an gran janman lan lengwistik, sitou nan rechèch li sou lang kreyòl. Lòt fanm ankò m ap salye, se Madeleine Sylvain Bouchereau. M ap jete 3 gout dlo pou li tou, paske li te kite yon plas nan lavi chak jou li, pou l te kapab fè rechèch epi reflechi afon sou non sèlman wòl fanm nan istwa nou, men tou analize sitiyasyon fanm ak evolisyon li nan sosyete ayisyen an. Pawòl selèb manmzèl dwe sèvi kòm yon bon bouyon remontay pou tout fanm k ap lite pou fanm jwenn plas yo nan sosyete a. Epi dènye fanm ke m ap jete 3 gout dlo pou li, malgre nou gon bann wi, men m chwazi 3 sèlman, se Jeanine Lafontant Nelson. Li se te yon fanm ki te nan laj, li te piti, men li pa t pitimi. Apèn li te gen 20 rekòt kafe sou tèt li, li te deja pran aksyon pou kreye yon lekòl pou timoun ki dezerite nan katye Sentantwàn. Li te antre nan batay pou fè pase lwa sou sekirite sosyal, byennèt lafanmi avèk fanm ouvriye yo. Anplis tou, malgre li te nan bout lavi li, paske l mouri trè jèn, Jeanine te travay tennfas nan ane 1962 yo pou tabli Lekòl Nasyonal Sèvis Sosyal ak òganize premye vakans pou ouvriye. Medam sa yo gen yon enpak, yon gwo enpak sou mwen, mwen menm antanke fanm, fanm ayisyen nwa. epi tou antan ke on edikatè. Kounye la a, m ap pozisyone tèt pa m antan ke on fanm. Mwen se yon fanm pwovens nwa ayisyen, otantik, tèt mare, feminis, edikatè, vodouyizan, ki pa kite presyon sosyal brenzeng li nan fason li konsevwa lavi. Kidonk, nou pa ta kapab di se, alò mwen, nou kapab di mwen se yon fanm ki konsyantize nan langaj yon gwo edikatè brezilyen ki rele Paulo Freire. Mwen menm, antanke fanm, mwen defye dikotomi fanm lavil, fanm andeyò a, kreyòl, fransè, ak tout lòt konsekans negatif ki ta kapab mache ak yo. Pa egzanp, tankou nou jwenn majinalizasyon, prejije, elatriye. Nan dyakout valè pa m, mwen chwazi pou m asosye m ak tout sa ki ayisyen ki reprezante istwa m, eritaj mwen, kilti mwen, san m pa santi m devalorize akoz move kanpay. Alò, y ap fè anpil move kanpay sou tout sa ki nwa, ayisyen, kreyòl, elatriye. Mwen pito pwograme tèt mwen pou mwen dekonstwi santiman ki vle fè kwè pase po m nwa mwen enferyè. Dayè tout kategori sosyal sa yo se konstriksyon pou plase moun nan yon tiwa. Epi, yo fè nou, lè yo plase nou nan tiwa sa yo, yo fè nou pran fòm tiwa a, paske se pèsepsyon pa lòt moun, se pa pèsepsyon pa nou. Istwa nou antan pèp vanyan eksplike, li eksprime pi plis pase sa. E nou kwè istwa nou antanke nwa ayisyen, nou kwè ke l di nou tout deja. Kesyon revolisyon elatriye, nou pa bezwen rantre nan istwa, men li te enpòtan pou mwen fè sa. Ok? Alò, valè m se eritaj mwen, istwa m, kilti m, tout sa k reprezante Ayisyen, jan mwen di nou deja. Mwen, alò, mwen menm, m pa yon moun ki pran tèt mwen kòmsi kòm viktim, kòm viktim. Mwen, m se fanm Bèladè, ok? Alò, nan Plato Santral la tou, e se sa k fè m vreman santi m onore pou m fè yon prezantasyon pou fanm Plato Santral. Mwen pa kapab rete an viktim, an reziye. Ok? Manno Chalma gen yon chante ki di, yon chante sou kesyon viktim reziye a. Wòl mwen se pou m defye menm konsèp ki vle fè m kwè m enferyè. Mwen dwe pozisyone m pou m reflechi pou tèt pa m, pou m aksepte mwen diferan. Epi m pa oblije rantre nan yon tiwa. Se mwen ki konstwi ak pataje istwa m. Donk naratif la se mwen ki pou fè l. Donk m pa vle kite lòt moun ki pou fè l mwen. Donk, men bagay sa yo, pou konsyantize tout bon vre, yo mande anpil. Yo mande anpil jefò, menm jan lè n ap devlope idantite nou antanke moun. Pou idantite, alò, yo te mande m pou m te pale de fanm, idantite ak edikasyon nan yon kontèks sosyo-kiltirèl. Donk, tit sa a menm pou kont pa l, li chaje avèk yon bann lòt konsèp pa anba, oke. Donk, mwen menm, alò, se mwen menm pou m ka plase m vreman nan yon kontèks, m oblije al gade yon bann bagay, paske bagay sa yo se konstriksyon yo ye, konstriksyon sosyal. Donk, mwen menm m bezwen prezante bagay sa nan yon ideyoloji avèk yon pèsepsyon de konsèp ki gen valè pou nou. Oke? M pati sou prensip ki pa gen anyen ki net. Oke? Toujou gen yon rezon pou fè yon chwa oswa yon lòt. Nou genyen, mwen menm, sa m fè nan prezantasyon jodi a, mwen chwazi 5 konsèp m panse ki enpòtan. Paske nou genyen, e m chwazi yo apati de definisyon yon fanm endyen ki rele Mangala Subramanian, men kijan li defini konstriksyon sosyal. Li di se yon teyori konesans li ye ki anbrase tout karakteristik ki swadizan rete tennfas, tankou yo pa janm chanje. Epi karakteristik sa yo, daprè li, moun konprann kòmsi, alò, nan konstriksyon sosyal la, karakteristik sa yo ta sipoze biyolojik. Men yo mete ras, klas, jan, nwa, tankou fanm ak gason, sèks, feminen, maskilen, eksetera. Tout bagay sa yo, fi sa a di ke yo se pwodui definisyon ak entèpretasyon moun. Men yo fèt nan yon kontèks kiltirèl ak istorik, e kontèks sa yo, se yo menm ki modle nou antanke moun nou ye a, ke l te fanm, ke l te gason. Donk, mwen menm, jan m wè bagay la, m wè se nou menm ki, nou menm antanke moun, nou konstwi, nou kreye, nou envante, nou pwodui, nou chapante konpreyansyon nou sou lemonn ak siyifikasyon nou bay eksperyans, nou bay eksperyans sa yo. Epi avèk nou, klasifikasyon ke nou bay lòt moun tou, avèk pwodui ke yo menm yo devlope oubyen yo kreye. Donk, daprè teyori konstriksyon an, konstriksyon sosyal, bagay sa yo pa fèt pou kont yo, se nan yon tèt ansanm yo fèt. Donk, akoz konstriksyon sosyal se sosyete ki kreye l, li pa kapab yon fenomèn natirèl, oke? Li pa yon fe, li enpòtan pou nou konprann sa yo, paske se konstriksyon yo ki modle nou, yo pran fòm kontèks kiltirèl n ap evolye ladan yo a, epi tou yo pa pèmanan, yo chanje tout tan, paske genyen, pa gen anyen nan lavi a oubyen nan sosyete a ki statik, tout bagay dinamik. E valè ke nou gen jodi a, li kapab chanje nan 5 an, nan 10 an, e valè ke nou te gen anvan yo, kounye la, si nou fè yon bon refleksyon, nou gen dwa wè ke yo pa menm ankò. Donk, nou kapab di ke konstriksyon sosyal sa yo, se rezilta entèraksyon moun, yo pa reyalite objektif ki kapab chanje, oke? Yo pa reyalite objektif ki vreman pa kab chanje. Yo egziste se paske nou menm, fanm ak gason, nou dakò pou yo egziste nan sosyete a. Donk, lè nou byen reflechi sou konstriksyon sosyal, nou kapab di ke depi alapapòt, yo kategorize nou selon pèsepsyon moun k ap kategorize nou yo, paske se yon gwoup moun, yo nan tèt ansanm, yo kòmanse mete kategori sou nou. Yo plase nou nan yon moul pou nou pran fòm moul sa a. E m ap bay 5 egzanp, paske m wè sa ale ansanm avèk sijè jounen jodi a. Se kesyon ras la, kesyon jannda a, kesyon feminite nou, epi lè fini tou dènye kesyon an, piske n ap pale de li jodi a tou, se kesyon edikasyon an. Men kijan yo defini nou antanke fanm nan yon ras nwa, oke? Nou fè pati de yon ras, men se pa anyen ki biyolojik vreman li ye, paske lasyans poko pale sou kesyon, gen yon gwoup ke kòd jenetik nou menm antanke moun nwa, se moun nwa sèlman ki gen kòd jenetik sa a. E malgre sa, nan konstriksyon sosyal yo, sosyete a kategorize nou antanke fanm nwa. Nou gen kesyon jannda a, kote nou menm fanm, men kisa yo di? Yo di ke wòl nou, konpòtman nou nan sosyete a, bagay sa yo pwograme pou nou deja, paske se yo menm ki pou di nou kisa pou nou fè, kisa ki apwopriye pou nou antanke fanm. Pa egzanp, nou konnen ke antanke fanm, daprè tradisyon yo, nou sipoze, malgre ke anvan sa nan sosyete matriyakal, e pa t sa k te genyen, men nan sosyete jounen jodi a, responsablite fanm se fè manje, se okipe kay la, se li menm ki pou pran responsablite pitit, e nou konnen nan sosyete pa nou an, fanm yo tout bon, an depi de tout bagay sa yo gen pou yo fè, yo se poto mitan, paske se yo ki machann sara, se yo ki ti machann, se yo k ap fè e defè nan sans sa. Apre sa, pou feminite nou, sosyete a di nou sa ki, se yo menm ki di nou ki sa k feminen, ki sa k maskilen. Nan langaj fransè yo plase yon la devan. Chans pou nou, nan kreyòl la gen anpil mo ki ta ale ansanm avèk kesyon feminen an, men li yon ti jan neut. Donk, w ap tande lè y ap pale de fi, elle, nan fransè a, yo di li, lè y ap pale de gason tou, yo di li. E m panse sa se yon pi bon fason ke nou menm pou nou pale, ke nou ap distenge antre fanm ak gason, baze sou kisa nou pa konnen. Epi, gon lòt bagay ankò tou nan edikasyon. Edikasyon, li se yon konstriksyon sosyal li ye, paske se pa yon bagay ki inivèsèl. Se valè ke sosyete a mete sou li, ki di ki wòl l ap jwe nan edikasyon nou antanke fanm oubyen antanke gason. E wòl sa a toujou siyifikatif nan eksperyans nou nan kesyon edikasyon. E pa egzanp, nou gen dwa gade depi bann tan, ke gen yon bann metye ki mache ansanm avèk, yo di w se metye gason, gen yon bann metye ki mache ansanm avèk fanm. Bon, mwen menm mwen di, bagay sa yo pa kanpe sou anyen. Paske ni fanm ni gason yo gen dwa chwazi nenpòt ki metye yo ta vle depi yo ka fè l. E nou gen dwa, si nou pran yon 30 segonn pou nou reflechi sou ki kalite stigma yo konn ap mete sou moun. Pa egzanp, yon gason ki ap aprann fè manje, yo di l se ti gason, yo ba yo move non poutèt bagay konsa. On fi k ap jwe mab, yo mande l èske se ti gason l ye. Sa vle di depi alapapòt, sosyete a distenge nou, men ki travay fanm dwe fè, men ki travay gason dwe fè. E pou chanje mantalite sa, gon bann bagay pou nou fè. Paske nou leve, nou jwenn nou konsa. Nou konnen tifi, se yo k ap rete bò kwizin, ap aprann fè manje. Epi ti gason yo menm, yo ka jwe boul, yo ka jwe mab, yo ka fè nenpòt sa yo vle pandan y ap fòme tifi yo, y ap sosyalize yo. Mwen menm, depi m piti, bagay sa te pa t fèt konsa lakay mwen. Men nou konnen ke sosyalizasyon, paske se la nou aprann yon bann bagay, mwen menm mwen konsidere sosyalizasyon se li ki grenn semans sa n ap plante a pou nou kapab devlope idantite nou. Mwen gen yon fanm ki rele, alò se yon fanm ameriken nwa li ye, ki rele Bell Hooks. Se yon moun ki fè pedagoji radikal epi ki pale de kisa medam kòmsi moun, alò moun an jeneral, kijan yo reziste avèk yon bann bagay k ap pase. Li di moun ki oprese yo toujou reziste. E yo fè sa, se lè yo idantifye tèt yo tankou yon sijè pou yo defini reyalite yo, pou yo chapante yon nouvo idantite pou tèt pa yo. Epi yo fè sa tou nan bay istwa yo non. Tankou talè a, lè m te kòmanse, mwen di ke se mwen menm ki pou fè istwa m, m pa vle moun fè istwa m pou mwen. Epi, non sèlman yo bay istwa yo non, men gon jan tou pou yo rakonte istwa yo. Donk, mwen menm, ban m pale nou de istwa tèt mwen yon ti bout tan, pandan yon ti tan. Epi, tablo sa nou wè ki devan nou an, m ap eksplike nou tou kijan m rantre nan moul sa. Oke? Lè mwen menm mwen t ap grandi, mwen fèt Bèladè, mwen grandi Bèladè, lekòl primè m se Bèladè m fèt. Mwen te nan yon lekòl, m te lekòl kay Filles de Marie nan Bèladè. Epi, mwen, pandan m lekòl, lè kominyon m rive, papa m, alò mè a pa t vle kominye mwen paske yo di ke papa m sèvi lwa. Donk, mwen menm, papa m pa t kontan sou sa, men sepandan, mwen menm sa m panse, piske papa m te dakò pou yo mete m deyò nan lekòl la, paske li menm li te sèvi lwa, mwen panse ke tèt li te byen plase sou zepòl li, donk, ren, you know, se kòmsi li te gen yon bon sentiwon ki mare ren li, paske li se yon moun de karaktè l te ye. Donk, li pa t kite m grandi avèk yon konplèks enferyorite, paske ma mè a pa t vle kominye mwen. Kidonk, nan premye etap devlòpman sa yo, mwen, se yon eksperyans mwen fè ki ta kapab kòche idantite m pou lavi. Mwen te klè, mwen pa t menm jan avèk lòt elèv nan klas mwen yo, paske nan moman yo ta pral kominye mwen, yo pa t vle m kominye. Pi devan sa vin chanje, malgre m pa pase nan etap fè, gen yon etap nan kominyon pou fè 3 jou, ap fè refleksyon, eksetera. Kounye a, non egzat la pa vin nan tèt mwen. Men mwen te gentan klè ke m pa t menm jan avèk lòt elèv yo e mwen te konsyan de mounans mwen antanke yon timoun. Se te gen yon dyalite nan devlòpman m, nan eksperyans mwen. E dyalite sa a, se te kretyen avèk vodou. Donk, nan sans sa a, m vin genyen, m vin yon moun ki devlope ansanm avèk yon karaktè, kòmsi m vin genyen de doub, se kòmsi m vin gen yon doub idantite. Moun lakay mwen sèvi vodou, e tandiske m ap viv nan yon mond kretyen, paske lekòl kote mwen t ap viv lan, an kretyen. E depi byen bonè m te anbrase bagay sa a, paske an menm tan tou, an menm tan ke m oblije al legliz poutèt mè yo, an menm tan tou, si gen sèvis swa lakay mwen, mwen, m oblije patisipe tou, san sa m ap pran yon bon baton. Malgre ke m pa tèlman favorize kesyon kale a, men wi, de fèt, nan peryòd mwen t ap grandi an, se sa k ta pral pase. E se dimansyon sa yo mwen marye ansanm pou m kapab idantifye tèt mwen, epi devlope idantite kiltirèl mwen, vizyon m sou lemonn, ki anfèt se refleksyon jan mwen menm te devlope akoz de bagaj kiltirèl sa yo ke moun lakay mwen te anbrase e pi devan m vin anbrase. Malgre ke n ap pale sou idantite kiltirèl, pou mwen idantite kiltirèl pa vreman demarye ansanm avèk idantite etnik, avèk idantite ras mwen. E se sa k fè nou wè tablo sa la a. Pou mwen yo prèske vle di menm bagay, eksepte yo chita sou de aspè, kontni an avèk enpòtans bagay sa yo. Kontni an se tout valè, koutim, lang, relijyon, konpòtman, anfèt eritaj mwen ak enpòtans yo gen nan lavi m ak tout lè m ap idantifye tèt mwen. Donk, genyen medam fanm nwa yo ki defini devlòpman idantite sa, e sonje alapapòt mwen te di nou ke m se yon fanm feminis. Donk, yo di ke kòmsi se yon faz bagay sa ye. Gade l byen, gen akseptans pasif, ou gen revelasyon, apre sa ou gen entegrasyon avèk lè je w vin kale sou yon bann bagay, apre sa ou fè yon sentèz epi ou pran yon angajman aktif. Nan, se konsa yo devlope, kòmsi se faz devlòpman idantite a. Donk, nan premye faz la vreman, moun yo poko pran, alò antanke moun, alò antanke fanm, nou poko pran konsyans kalite inegalite ki egziste nan sosyete a epi ki enpak yo gen sou nou. Men gen yon moman kote nan lavi a, akoz de difikilte ke n ap rankontre, nou kòmanse ap reflechi sou sa, epi pou nou konnen kijan pou nou konfwonte inegalite sa yo. E se sa k fè kòmsi mwen menm gon epòk kote m pa t ko vreman konprann sa k t ap pase a, men apre sa m vin idantifye tèt mwen avèk kèk gwoup fanm ayisyen, e se sa k fè m te vin fè pati de Asosyasyon Fanm Ayisyen nan Boston, malgre lè l te fèk ap kòmanse, mwen te yon ti jan ezite, mwen te di lè m fanm m a rantre. Men imedyatman apre, mwen vin konprann ke non, antanke yon fanm, mwen sipoze idantifye tèt mwen avèk gwoup fanm nan, epi lè fini tou pou m kapab fè pi bon refleksyon, epi eksplore anviwònman m, eksplore sa k ap pase, men anba yon loup feminis. Donk, m entegre, donk, paske nou menm, nan, alò gen yon etap kote y ap entegre eksperyans sa yo nan fòm opresyon w ap sibi, inegalite, kote fanm ap touche 75 santim pou yon dola, jiska 85 santim pou yon dola, men li pa egalego, kote gen anpil, menm si yon fanm genyen menm konpetans, menm diplòm ansanm avèk yon gason, se y ap prefere pran gason an anvan ke yo chwazi ou ou menm. Donk, antanke fanm. Donk, m kòmanse fè yon bann refleksyon e sa pèmèt mwen te rantre andedan yon òganizasyon kote chak semèn, chak dimanch aprèmidi 5 è, nou kòmanse ap li literati sou kesyon fanm nan e nou menm n ap plase tèt nou nan yon kontèks sosyal, nan yon kontèks istorik pou nou kapab vreman idantifye tèt nou. Epi nou kòmanse pran aksyon. Aksyon an, kèk aksyon m ka site, ke Jackie konnen trè byen, nou devlope, nou genyen yon lokal kote Asosyasyon Fanm Ayisyen nan Boston sèvi fanmi avèk fanm, epi nou fè edikasyon, nou fè alfabetizasyon, yon bann bagay. Donk nou pran kòz fanm avèk lafanmi nan men, men si nou pa t fè refleksyon avan sa yo, ban m remonte yon ti kras sou chema kote m t ap pale nou de kisa. Donk mwen menm antanke fanm m pase nan tout etap sa yo, menm jan tou lòt medam nan Asosyasyon Fanm Ayisyen nan Boston pase nan tout lòt etap sa yo, dekwa pou nou kapab vin pran aksyon. Nou devlope, nou angaje nou nan aksyon an, epi nou pa dakò move pratik, diskriminasyon kont fanm, prejije oubyen jije moun mal an jeneral. Paske pandan ke m ap gade l avèk yon loup feminis, m ap gade l avèk yon loup yon endividyèl, yon moun ki fè pati de yon sosyete, kote sosyete a gen fanm ak gason. E nou di yonn konplemante lòt, sa vle di tou, nou. nou sipoze gen menm egalite, nou sipoze, ni fanm ni gason sipoze gen aksè a edikasyon, aksè a lasante, aksè a tout lòt bagay ke yon gwoup ap jwenn pa rapò a yon lòt gwoup. Nou di se tou lè de gwoup sa yo ki pou jwenn li, se pa yon sèl. Se pa yon sèl. Donk, men chema kote sa m di nou ke mwen te fè a, se 5 etap sa yo jeneralman nan devlòpman idantite. Lè w ap gade l sou modèl idantite fanm nwa, se fòmasyon idantite fanm nan an jeneral, men ki kalite pwosesis lan ke m te montre nou deja nan chema modèl la. Paske, e sa k fè nou wè m fè l an sèk nan chema modèl la, se paske nou, mwen te sonje ke m te di nou ke pa gen anyen k statik nan lavi a, tout bagay dinamik. Pandan ke mwen menm mwen pran direksyon sa a, kote mwen asepte, mwen potko konprann sa k t ap pase a, men m vin konprann wòl mwen, sa vle di m fè yon revelasyon, epi lè fini tou mwen anfonse mwen nan kesyon an. Mwen djayi an konesans pou m kapab afime tèt mwen antanke yon fanm, epi m vin pran yon idantite ki trè pozitif sou wòl fanm mwen. Answit tou, mwen vin genyen angajman aktif. M patisipe, mwen transande kesyon wòl fanm, se kesyon fè sèks, eksetera. M transande bagay sa yo pou m pran pa aktif nan sosyete a, men pou m idantifye tèt mwen kòm yon fanm nwa feminis ki wè lòt bagay antanke jis wòl fanm, se kesyon patisipasyon seksyèl sèlman oubyen lòt bagay ki mache ansanm avèk fanm. Nou, kounye la, mwen menm ki angajman m pran antanke yon fanm, antanke yon fanm ki angajman m pran, mwen, m vle kòmsi pou ras mwen an ta fè yon bann pwogrè sou fòm edikasyon avèk devlòpman ki pozitif, sitou devlòpman moun nan, manm nan sosyete sa a, sosyete ayisyèn nan, apati istwa yo epi avèk eksperyans yo pou yo ede yo vin moun ki djanm, epi lè sa a, sa ap pèmèt nou ekri pwòp istwa pa nou, kote n ap fyè de ki moun nou ye sou idantite nou ak rasin nou. Men, travay sa a mande yon bann transfòmasyon, transfòmasyon total kapital, ki nan edikasyon, nan liberasyon tèt nou anba vye konsèp negatif, pou nou kapab fè yon lòt lekti sou istwa nou avèk apatenans nou nan yon kilti ki fè yon sèl, epi, alò, m ap pale de kilti ayisyen an ki fè yon sèl avèk vizyon nou sou lemonn, paske nou pa nan yon vakyòm, nou oblije gade lòt mond, lòt kilti, eksetera, sitou avèk kesyon global. Donk, nou, pou nou kapab nou menm nou devlope yon panse endividyèl, men an menm tan tou n ap devlope yon panse kolektif, pou nou kapab non sèlman devlope pwòp idantite nou, pou nou kapab pa plase nan kategori, nan kategori konstriksyon sosyal ke m t ap pale depi anvan. Ok? Donk, kounye la, èske tout moun konprann byen de ki sa m ap pale a? Nou tande m byen epi nou wè ekran an? Nou tande w trè byen, Lénine. Gen yon ti kesyon pi devan, men m ap kite w avanse. Ok, w a poze kesyon an pi devan ban mwen. Kounye la, nou genyen yon, pou mwen, an nou pale de kilti yon ti kras. Mwen, pou mwen, se yon konsèp inivèsèl li ye, alò pa pou mwen sèlman, pou yon bann moun, pou tout moun an jeneral, ta prèske pou tout moun. Ok, se yon konsèp inivèsèl li ye, men paske li gen yon bann lòt konsèp ki mache avèk definisyon kilti ki moun itilize pou defini kilti, e nou defini l suivan fòmasyon nou, konpreyansyon nou, orijin nou, oryantasyon pwofesyonèl nou, elatriye, sèks nou tou. Kidonk, pou mwen, kilti se yon tèm ki kapab gen anpil kontwovèsi ladan l. Dayè, nou genyen kèk antwopològ ameriken ki te fè yon rechèch sou kesyon kilti, yo jwenn plis pase 164 definisyon pou kilti. Mwen menm, m pral ba nou yon sèl definisyon, alò yon definisyon ke jeneralman yo bay nan Webster, nan diksyonè ki rele Webster, yo di ke, yo defini kilti konsa, kwayans, abitid, relijyon, pratik chak jou yon pèp. Epi yo ajoute ladan l, kilti se tandans konesans moun genyen kwayans, konpòtman ki baze sou kapasite aprantisaj ak transmisyon konesans bay lòt jenerasyon. Men mwen menm, antanke edikatè, malgre ke gon dividal, you know, definisyon pou tèm kilti a, mwen menm, piske se yon edikatè m ye, se m fè tout metye m se fè lekòl. Donk, mwen, definisyon ki plis ale ak mwen an, se on dam ki travay, se yon edikatè ki fè yon bann travay, se yon pòtoriken li ye. Li di ke, alò se mwen ki tradui l jan l di l la, se valè, tradisyon, relasyon sosyal ak politik ki pa kanpe an plas ak jan nou konprann lemonn. Se yon gwoup moun ki marande ansanm akòz yon bann faktè tankou istwa yo, kote yo plase jewografikman, lang yo, klas sosyal yo, relijyon yo, ak kijan sila ki marande ansanm yo pataje bagay sa yo. Donk, nou gen dwa, e se sa k fè kilti, li kapab miltidimansyonèl. Donk, ou gen dwa gen yon kilti ki pwòp a ras ou, yon kilti ki pwòp a gwoup ou, yon kilti ki pwòp a peyi kote w ap viv la, eksetera. Donk, mwen menm, sa vin pèmèt mwen wè ke kilti se pa lamann ki sot tonbe pou kont kò l pa l. Se pito pa filyè lang nan, tankou lang pa nou, lang ke nou itilize, lang natif natal la, rityèl ki gen nan kilti a, lodyans n ap bay nan kilti a, tout moun konnen krik krak lè w piti y ap ba w lodyans, tout bagay sa yo ap fòme w, y ap mete w nan moul lan. Pwovèb nou yo, mit nou yo, lejann nou yo, chante yo, se yo menm ki pèmèt yo, yo menm yo fè wout yo, yo pèmèt, yo vin antre andedan nou, e nou menm k ap viv lan nou pase bagay sa yo bay lòt jenerasyon. Donk se yon bagay k ap fèt de jenerasyon an jenerasyon. Depi lè kòmsi nou menm nou nan tete, manman nou t ap pase l ba nou, papa nou t ap pase l ba nou. Epi, paske se nan peryòd sa a vreman, nou kòmanse nan, nou kòmanse a pral chapante sou peryòd sosyalizasyon nou. Donk bagay sa yo, tout sa yo ap fè pati de ki moun nou ye, paske depi piti, lè n ap sosyalize nou, se tout sa y ap pase nan men nou, kijan pou nou pale a moun, kijan pou nou respekte granmoun, eksetera. Donk, nou menm nou se eleman kiltirèl k ap viv nan yon kontèks istorik, sosyal, politik, ekonomik byen espesifik. E Manno Charlemagne te pale de sa. Mwen, nou, pou mwen, mwen menm, men kijan m devlope, men kijan, men kisa m fè pou m pale de kòmsi kijan kilti a ankre nan nou. Se kapasite nou, swivan laj nou, relijyon nou, relijyon nou, oryantasyon nou seksyèlman, pozisyon nou, ras nou, klas nou, pozisyon sosyal nou, epi avèk pèsepsyon nou sou lavi a an jeneral. Paske nou gen dwa nan yon klas epi nou gen yon lòt pèsepsyon de lavi a. Mwen menm, si nou wè, mwen menm, mwen menm men kisa ki enpòtan pou mwen, se ras, mwen m son, m soti nan ras nwa. Foto n ap gade la yo, se foto mari m, manman m, pitit mwen, frè m, elatriye. Ok, paske men nou idantite kiltirèl mwen, mwen pran ni apati de definisyon kòmsi lòt otè, lòt ekriven, lòt moun nwa, men ki konprann kòmsi nan ki pozisyon nou ye, èske nou nan yon pozisyon ki gen avantaj oubyen yon pozisyon dezavantaj, paske nou tout te gen dwa fanm, nou tout te gen dwa nwa, nou pa, paske nou pa gen menm an pozisyon sosyal avèk politik, sa chanje idantite nou. Paske nou pa viv nan menm kontèks sosyal avèk istorik oubyen politik, sa chanje idantite nou. Paske kilti a rantre ladan. Donk, mwen menm, antanke fanm nwa, mwen di nou, men kisa idantite m ye, men kite m eksplike nou ke se pa yon bagay ki te fòme konsa, konsa. Dayè, nou, yo defini moun nwa jeneralman kòm yon fòm enèji ki depase tout lòt fòm enèji ki bay koulè yo. Ok? Donk, mwen menm, fò m fyè de ras nwa mwen. On sèl bagay, fòk nou mache sou rezèv nou. Paske pandan n ap idantifye tèt nou kiltirèlman, fò nou chache konprann, olye nou klase moun nan yon tiwa paske yo te nwa, paske yo te klè, eksetera, paske yo te blan, paske yo te wouj. Mwen, nan gwoup pa m nan, kote m idantifye tèt mwen an, mwen idantifye tèt mwen ansanm avèk moun ki fè pati menm gwoup avèk mwen, men an menm tan tou, ap gen diferans kanmenm. E m rekonèt diferans sa yo, pou yo pa afekte m pi devan. Paske idantite pou kont pa l, li idantite pa fèt nan ma dlo, ok? Idantite a pou kont pa li, idantite a pou kont pa li, fò m tounen dèyè. Idantite pou kont pa li, jan mwen t ap di, se tout yon seri de bagay ki enfliyanse yo. Ok? Mwen, ok. Eskize, m ap chanje slide yo. Mwen, m pale de kwa? Paske yo menm, lè moun yo ap defini kesyon moun nwa, alò, se sou sa m te bezwen pase. Yo ba nou yon konstriksyon tèt anba sou kesyon moun nwa. Yo di nou ke, paske nou menm nou se moun nwa, yo di nou ke kòmsi nou pa, nou se moun, yon bann moun ki enferyè, nou pa genyen anyen de fizik oubyen psikolojik ki pou ta fè nou parèt tankou moun ki entèlijan. Yo di nou konsa ke nou vyolan, eksetera. Donk, yo di tout sa ki mache ansanm avèk moun nwa, se yon bann kesyon vyolans, yon bann kesyon kòmsi ki trè negatif de nou. Alò, e mwen menm, m konsidere ke y ap deyimanize nou, nan bon kreyòl, y ap demounize nou, e se pa ras pa nou sèlman ki fè vyolans, paske vyolans parèt sou plizyè fòm, men kòmsi fason y ap fè la, y ap fè nou entènalize yon fo kwayans pou fè nou depann de lòt moun, epi pou nou devalorize tèt nou. E fason ke nou devalorize tèt nou, jeneralman, nou pa rekonèt, nou pa kwè nan tèt nou tankou moun. Nou toujou ap mande, antanke moun nwa, nou toujou ap mande, kòmsi nou toujou depann de lòt moun, nou toujou pa panse kòmsi pèp nwa s on pèp ki vreman, kòmsi, non sèlman nou fyè de tèt nou, nou fè listwa, eksetera, men non sèlman sa tou, gon bann bagay, si w ap gade istwa nwa, gon bann bagay ke nou fè, men zòt pa rekonèt bagay sa yo. Mwen menm, sa m ap batay pou li, se pou chanje bagay sa yo, pou nou fè, pou nou rekonèt, ni sou kesyon moun an jeneral, epi sou kesyon fanm an patikilye. E genyen yon fim ki rele Killing Me Softly, sa w ap tiye m a ti gout, ti gout pa ti gout, ki pale de ki fason y ap fè nou pa renmen tèt nou antanke fanm. Se yon fim ki montre kòmsi jan y ap mete yon bann bagay nan sosyete a, poud, fa, fo cheve, tout bagay sa yo ki pou fè nou pa rekonèt tèt nou tankou ke moun jan nou ye a, epi pou fè nou kwè nan tèt nou pou nou bèl. Nou konn wè kòmsi gen de fanmi ki genyen de timoun, yonn klè, yonn nwa fonse. Men yo toujou bay timoun nan, timoun ki klè a plis afeksyon, sa ki fonse nwa a, yo, ou konn tande y ap rele l ti nwè, tèt grenn, eksetera, y ap devalorize l. Nan moman an, petèt timoun nan gen dwa pa konprann sa k ap pase a, men pi devan, sa pral gen yon enpak sou li kote l ap fè, l ap reflechi sou sa, li gen dwa fè sa yo rele an anglè yon flashback, kòmsi li tounen dèyè pou l ap reflechi sa k te konn ap pase l, epi fè l vin rayi tèt li. Donk, nou menm nou di, depi alapapòt, an nou retire bagay sa yo sou nou, paske nou pa vle kòmsi pou genyen, pou bagay sa yo gen enpak negatif sou nou, epi nou menm pou nou gen yon seri de reyaksyon negatif tou, lè bagay sa yo rive nou. Donk, m panse ke, malgre nou te gen dwa fè tout yon jounen ap pale sou idantite kiltirèl, sou konstriksyon sosyal, jan sosyete a defini nou, jan yo mete nou nan tiwa, men kòm gen yon branch ke m panse ki anglobe tout bagay sa yo, paske yo enfliyanse tout sa n ap fè, yo, tout lòt konstriksyon ke nou te pale yo, definisyon moun nwa, konstriksyon sosyal yo sou kesyon edikasyon fanm, sou kesyon fanm, sou kesyon edikasyon, feminite nou elatriye, yo tout antre, daprè mwen, anba edikasyon. Oke? Donk, mwen menm, ban m rakonte nou yon ti kras sou edikasyon pa m antanke yon moun kòmsi pa edikasyon pandan lè m ap leve yo, sosyalize m, eksetera, ap edike m, paske gon on diferans ant enstwi a edike. Donk, mwen menm m t ap pran tout sa yo, menm jan nou tout nou pran tout sa yo depi nou te tou piti. Men il arrive que a yon moman nan lavi a, m vin on edikatè e m pral rakonte nou depi nan ane 90 yo, m ap anseye. Men mwen menm, lè m kòmanse anseye, alò m te kòmanse anseye nan nivo primè, segondè, epi apre sa, pandan m kontinye ap travay nan edikasyon nan nivo primè, segondè, mwen rantre nan inivèsite pou m anseye nan nivo inivèsitè tou. Men lè m te kòmanse yon edikatè, mwen te rantre akoz ke mwen t ap, m te nan pwogram, nan metriz nan edikasyon, mwen te rantre avèk yon kwayans djanm, yon moun gen dwa pou pale lang ni e pou li asime idantite kiltirèl li lè y ap enstwi l. Oke, e pandan tan sa, mwen menm m te vin ekspoze avèk politik edikasyon nan Inivèsite Massachusetts e m te gen chans travay ansanm avèk yon pwofesè ki rele Donaldo Macedo, se yon, li soti Kap Vè, men se yon moun ki reflechi nan menm sans ansanm avèk Paulo Freire ke m t ap pale maten an, talè a, ansanm avèk lòt kalite pwofesè ki nan pedagoji radikal yo, tankou Peter McLaren, epi Bell Hooks ke m te pale talè avèk yon bann lòt moun. Alò, yo menm yo fè teyori an edikasyon, eksetera, men yo gade li nan yon sans, nan yon loup byen espesifik. Yo kwè nan pedagoji kritik pou transfòmasyon sosyete a. Kidonk, anndan pwogram mwen menm, kote m t ap travay la, m te nan branch edikasyon bileng, zye m te louvri sou entèraksyon lang, li ak ekri, kilti avèk idantite. Mwen m pa panse bagay sa yo demarye lè w ap edike, paske se swivan kontèks kiltirèl ou, swivan ou menm idantite ou bay tèt ou an, pou kapab genyen entèraksyon avèk lòt moun nan yon lang byen espesifik, nan lang ou chwazi pale a, ou konn pale a. E mwen menm nan sans sa, m toujou prefere, si, esepte si gen lòt kontraryete, mwen toujou prefere kominike nan lang natif natal mwen. Dayè li m konnen pi byen, m dòmi ladan l, reve ladan l, pale ladan l, manje ladan l, elatriye. Donk, men politik, se pa, alò, edikasyon pou kont pa l se yon zouti politik li ye. Donk, mwen menm nan kontèks politik kote m t ap fonksyone nan ane 90 yo, mwen, yo te egzije, mwen, li te enpòtan pou mwen, li te nesesè pou mwen, pou m te gen yon diskou ki chita sou non sèlman reyalite popilasyon ke m t ap anseye a, pa egzanp, timoun imigran nan edikasyon bileng, men politik sa, m te sipoze non sèlman chita sou li, diskou m nan te dwe detaye teyori ak pedagoji ki chita dèyè pwogram nan. Epi tou, kisa ki te apwòch pedagojik ki te pi efikas pou elèv ki te nan peryòd sa a, kèlkeswa elèv imigran ki pale yon lòt lang. Donk, e nan sans sa a, mwen menm li te klè pou mwen jiskaprezan ke edikasyon se yon zouti politik. E li gen pas pou ki, swivan kontèks w ap viv, swivan sosyete w ap viv, swivan klas sosyal ou, swivan ras ou, eksetera. Donk, mwen menm, lè m t ap anseye imigran ayisyen, akoz ke m t ap eseye yo a, sa te vin ranfòse kwayans mwen ke edikasyon gen fòs kote, se yon zouti politik ki gen anpil enplikasyon pou chak grenn moun, pou chak moun ki nan lekòl, pou chak moun ki ap viv nan sosyete, eksetera. E m on ti jan konsantre plis sou moun ki majinalize yo, moun ki oprese yo, moun ki nan echèl sosyal ki pi ba yo, epi tou moun ki nwa. Lè fini, bon, donk, pou mwen, tout bon vre, m wè kòmsi fason edikasyon an ye a, epi politik ki yo suiv pou bay edikasyon, politik edikasyon menm nan, m wè se yon vyolasyon dwa inivèsèl moun. Dwa pou tout moun gen aksè a edikasyon, yon edikasyon egalego ki pa ta dwe gen anyen pou wè ak koulè nou, pozisyon sosyal nou, kwayans nou, elatriye. Nou, ban m ba nou. Nou genyen Nasyonzini nan ventyèm syèk la, yo te parèt avèk Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, men ann Ayiti depi nan ane 70 yo, nan ane 80 yo, yo kòmanse gen yon bann pale anpil ann Ayiti sou kesyon dwa moun, men sa k te rive, pandan y ap pale kesyon sou dwa moun nan, te gen anpil pwoblèm ann Ayiti. Te gen anpil vyolans ki t ap fèt sou moun sou tout kalite fòm akoz kesyon dwa moun sa a. Epi, e men malgre ke se nan ventyèm syèk lan Nasyonzini fè Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, men nou konnen ke kesyon Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun te fèt depi byen lontan, gen anpil filozofi, sitou nan Mwayen Oryan, ki pale de sa. Genyen, nou genyen, men nan kontèks jewopolitik ke, konprann, nou t ap viv, kòmsi sitou nan Afrik, nou konsidere ke se premye grann sivilizasyon, genyen anpil pwoblèm ke ou oblije mete li nan, mwen kapab di kòmsi nan yon kontèks politik. E menm Labib pale de kesyon dwa moun, yo pale l yon lòt jan, men yo pale l kanmenm. Men malgre tout bagay sa yo, tout moun ap pale de dwa moun, nou wè ke fason ke jan yo trete moun nwa, jan yo trete fanm, donk nou ka wè ke yo konsidere nou enferyè e yo konsidere ras nwa a kòm enferyè. Epi se kòmsi yo mete yon baboukèt nan bouch nou, y ap vilanpide nou. Yo te kòmanse fè sa depi anba kal batiman lè yo t ap mennen nou isit, lè yo t ap mennen nou nan peyi Dayiti, nan antanke esklav. Donk, yo te zonbifye nou, yo fè nou pèdi mounans nou, yo mistifye nou. E tout bagay sa yo t ap pase anba banyè krisyanis. Nou genyen, nou pa gen twòp anyen vreman kòmsi nou te ka fè. E pa gen twòp moun ki di anpil sou sa nan epòk, ki te di anpil sou sa tou nan epòk sa pou te di non, bagay sa yo pa t ka fèt, jan yo t ap vyole nou an. Nou menm nan, an palan de dwa moun, eksetera, nan konstitisyon nou an, gen yon bann bagay. Gen yon pil konstitisyon ki ekri, mwen menm, men mwen menm, m ap gade konstitisyon 1879 la, paske li yon ti jan pi mache avèk sa m bezwen di a. An 1979, sou prezidan Louis Étienne Félicité Lysius Salomon, te gen yon nouvo konstitisyon. Epi men sa yo te pwomèt nou nan edikasyon. Ok? Ansèyman lib, lekòl gratis nan tout nivo, lekòl primè obligatwa gratis, libète ansèyman swivan kondisyon kapasite ak moralite, jan lalwa defini l, epi sou kontwòl Leta. Yon bagay nou ta ka di, pa egzanp, tankou nou te konn pran, yo te konn fè ansèyman sivik e moral ak nou pou montre nou kòmsi jan pou nou konpòte nou, eksetera. Donk, nou ta ka di sa se yon bagay libète ansèyman, men nou swiv yon kesyon moralite. Lekòl primè, ni pou tifi ni pou ti gason, san distenksyon, plis lekòl swivan bezwen popilasyon an, lekòl primè, lekòl siperyè, segondè, lise nan chak vil prensipal, ak yon kourikoulòm ki chita sou syans, atizay 20. Lise nan chak vil prensipal. Mwen menm, mwen kite Bèladè an 70, pa t gen yon lise. Oke? Donk, an 1879, yo te mande pou gen lise nan chak vil prensipal. Amwen ke Bèladè pa konsidere tankou yon vil, sa bon, m pa konnen. Mwen, m toujou tande yo di, vil de Bèladè. Donk, mwen menm, mwen w ap ri, Jackie, hein? Donk, jan bagay la di l la, mwen menm, men kisa m wè. Tout moun konn ekspresyon sa a. Konstitisyon se papye, bayonèt se fè. Nan konstitisyon an, yo gen dwa di yon bagay, epi, vreman nan pratik, yo di yon lòt bagay. An nou gade sa yo di nan konstitisyon 1987 la. Te gen yon lòt konstitisyon, yo di kreyòl ayisyen ak fransè se de lang ofisyèl. Men si se de lang ofisyèl, poukisa l pa itilize tout kote? An menm tan, te genyen yon definisyon pi laj nan plizyè atik tankou Atik 32 nan konstitisyon an di, Leta garanti dwa ak edikasyon, an menm tan tou li veye sou dwa fòmasyon fizik, entèlektyèl, moral, pwofesyonèl, sosyal ak sivik popilasyon an. Men si yo fè tout bagay sa a, poukisa nan moman sa a, nan tout radyo, mwen menm lè m te piti pa t gen menm chante, gen yon bann chante m pa oblije repete yo la, yo pa t pase, yo pa pase nan radyo. Men poukisa kounye la a, n ap gade videyo an bann betiz ladan yo, moun toutouni nan videyo, yo pa menm mete yon bagay pou li pou yo di timoun pa ka gade l. Men ki mò fòm de sosyalizasyon, ki fòm didantite n ap kreye pou sosyete pa nou an, sosyete ayisyen an? l ap degrengole. Atik 32 a nan konstitisyon 1987, ke nou t ale, se te yon referandòm ki te fèt, nou t al vote pou li di wi, Leta kolektivite teritoryal yo an chaje skolarizasyon tout mas pèp la, paske se sa sèlman yo kwè ki kapab mete peyi a devlope. An nou di, èske gen bagay sa fèt? M p ap viv Ayiti, se nou k pou di m. Nou gen yon lòt bagay ankò, yo di nan atik 32, ansèyman primè obligatwa, san sa lalwa kapab pran sanksyon. Leta ap bay materyèl didaktik ak founiti klasik gratis pou elèv nivo ansèyman segondè. Èske, an nou, èske tout timoun Mibalè al lekòl? Èske tout timoun Bèladè al lekòl? Èske tout timoun nan zòn yo, Laskawobas al lekòl? Men Leta di, li kapab pran sanksyon si pa gen ansèyman primè ki fèt pou tout timoun. Èske se vre lè n ap rantre lekòl, nou gen tout founiti klasik nou gratis nan men Leta nan lekòl segondè? Èske sa fèt? Oke, n ap vanse. Fòmasyon pre-eskolè ak fòmasyon matènèl. Bon, yo di yo ankouraje sa fèt, oke? Nou, sitou plis pou timoun ki gen difikilte, eksetera. Men mwen menm mwen wè yon gon pwoblèm nan sa. Si moun ki gen lajan, moun ki nan klas nan, dans les en haut yo, ap mete timoun nan lekòl pre-eskolè depi 3 zan, yo pral lekòl, epi nou menm, daprè lalwa, tout timoun a 6 zan sipoze kòmanse lekòl, sa fè timoun yo pèdi 3 zan lekòl. Piske, lè yo rive, yo pral nan premye ane ansanm avèk tout lòt timoun ki te deja lekòl deja, yo pa konn ekri non yo, yo pa konn konte, yo pa konn adrès yo. Yon bann egzijans ki mande depi apati de 3 zan pou kòmanse fè l. Yo pa konn kanpe sou liy. Gon bann bagay ki mande paske sa yo tou fè pati de sosyalizasyon timoun nan e plis avèk ankiltirasyon l. Paske, fòk gon bann ti chante y ap aprann, i kont istwa ke paran nou, grann nou, matant nou, tout moun sa yo ap ba nou. Se depi lè yo te tou piti, epi kounye la yo genyen bagaj kiltirèl sa, lè yo antre lekòl la, y ap fè konparezon. Paske se pa vre, se pa nan tèt vid, e enstriksyon edikasyon pa fèt nan tèt vid vreman. Nou genyen atik 6, atik 32, 32.6 ki di, alò, 32.4 di, ansèyman agrikòl, pwofesyonèl, kowoperatif ak teknik se responsabilite primòdyal Leta ak komin yo. Èske bagay sa a fèt a gran ijyèn, si, paske ou pa mande pou tout moun fè filo, gen moun ki gen dwa pa kapab, gen moun ki gen dwa pa vle, eksetera. Èske, swivan kontèks n ap viv lan, èske genyen bagay sa yo nan sosyete nou an, nan komin nan? Pa egzanp, genyen kou, kou an pwofesyonèl pou jèn nou yo. Èske gen bagay sa yo nan komin kote n ap viv yo? Mwen menm, m pa konnen non, men nan komin pa m nan, pa gen, Leta pa bay. An nou gade fòmasyon, nou fè 32.5 la deja. An nou gade atik 32.6 ki di aksè ak etid siperyè, yo ouvè egalego pou tout moun sou merit. Etid siperyè sa yo, ki kote yo ye? Èske gen pou tout moun vre egalego oubyen se moun ki ka peye a? Donk sa vle di gen inegalite sosyal, inegalite klas, tout bagay sa yo, yo ladan yo. An nou gade atik 32, 37. Se pou nou di m konbyen tan m rete wi la. Ou ka avanse. Ou ka avanse. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Atik 32, 37 di se pou Leta veye pou l asire l chak seksyon kominal. Komin yo, depatman yo gen etablisman ansèyman ki la disponib epi ki adapte, e se sa ki enpòtan pou mwen, ki adapte ak bezwen devlòpman zòn nan, an pasan pa ansèyman agrikòl, pwofesyonèl, kowoperatif, teknik, eksetera. Donk, yo dwe, bagay sa yo dwe pwopaje lajman. Pa egzanp, si zòn mwen, Bèladè, m konnen gen anpil agrikilti, men poukisa pa gen devlòpman pwofesyonèl sou kesyon agrikilti yon kote, pa egzanp, kote, pa egzanp, bò nan Kas, bò mache, bò nan Kas, gen yon gwo dlo, poukisa yo pa eksplwate li pou fè devlòpman, pou montre timoun yo aprann fè nas, montre yo peche, eksetera. Nou genyen, pa egzanp, lòt kote se lanmè ki genyen, ou fè. Swivan zòn nan, se sa yo di. Donk, èske sa fèt? M pa konnen. Repons sa yo se pou nou. Nou genyen Leta avèk kolektivite teritoryal yo. Se devwa Leta ak kolektivite teritoryal yo pou pran tout dispozisyon nesesè pou bay, gon fot la, dispozisyon, se N, li gon ti N dèyè l, tande, eskize m, m pa vle ba li. Pa pwoblèm. Dispozisyon nesesè pou kanpay alfabetizasyon mas yo, nou, alò Leta avèk kolektivite teritoryal yo dwe bay bagay sa boustè pou nou ka omwen genyen yon alfabetizasyon ki a yon nivo pi wo, paske nan zòn nan la kote n ap viv la, nivo pa nou an pi ba. Men, mwen menm. Madam Luline Pierre Jérôme? Wi. Wi, ou gen yon atik ou pa di, wi, atik 32.8 lan. Oh, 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 ok. Mèsi, cheri. Atik 32.8. Leta garanti andikape ak sidwe yo, moun ki pi fò yo, otonomi yo, edikasyon, endepandans yo. Mwen menm lè m te sot Ayiti, m te konnen te genyen yon lekòl pou moun ki andikape. M pa konn konbyen ki genyen apre m, lè m fin kite peyi a. Men m konnen, e se gwo demach ou te fè pou te rantre la. Èske kounye la, nan chak zòn nou yo genyen, si pa gen yon lekòl, kòmsi gen yon sèvis pou andikape nan lekòl leta yo, nan lise yo, eksetera, pou elèv yo? Epi èske sa fèt vreman? Èske timoun ki andikape, elèv pa nwi yo lè yo pral lekòl, eksetera? Yon timoun ki fèt tout avèg, èske gen sèvis pou li, eksetera? Ok. Donk, tout bagay sa yo, nou oblije poze yo. Atik 32 pwen 1, ok, m te pale de sa deja. Kounye la, n ap vanse. N ap vanse sou sitiyasyon aktyèl la. Kisa k ap pase? Ok? Nou jwenn, ban m yon segonn. Ok. Sitiyasyon aktyèl la, nou genyen yon òganizasyon, òganizasyon gen lekòl ann Ayiti, li rele School for Haiti. Li, men sa li mete, li di, depi, kòmsi, men sa yo di, ok? Se yon òganizasyon, li, misyon, kòmsi se yon òganizasyon kretyen, ki la, kòmsi, premye misyon se pataje pawòl Bondye, men sepandan li gen, li fè lekòl tou. Pou moun nan zòn nan. Li di ke nan 57 pousan timoun ki gen laj pou ale lekòl ann Ayiti, gen plis pase 30 pousan ladan yo, se nan sizyèm ane sèlman yo rive. 20 pousan elèv ki gen laj pou lekòl segondè ki ale lekòl. 20 pousan sèlman, wi, nan tout popilasyon timoun ki gen laj lekòl segondè, 20 pousan sèlman k al lekòl. Nan nivo literesi, li a ekri alfabetizasyon, se 52.9 li ye. Ayiti nan, li plase 177 sou 186 peyi nan lemonn ki kòmsi pa fè vreman depans nan edikasyon. Alright? Pa gen fon pou sipòte edikasyon primè, malgre Leta responsab edikasyon gratis, yo di pa gen fon. Nou, World Report sou kesyon dwa imen, Human Watch. Yo menm men lòt rapò yo bay. Yo di gen 85 pousan lekòl prive yo, gen kòmsi nan tout lekòl ki gen nan peyi a, gen 85 pousan ladan yo se lekòl prive, enpi yo chè. Sa vle di, moun ki nan klas defavorize yo, yo pa kapab ale lekòl nan lekòl prive vreman, e pa gen plas vreman nan lekòl leta yo, paske moun sa yo pa kapab peye kolaj la. Yo di tou 76 pousan timoun nan sa ki gen laj lekòl yo, yo nan lekòl primè. Nan mwa septanm 2019 avèk ki sot pase la, te gen enstabilite, timoun pa t al lekòl, epi apre sa vin genyen kowona, lekòl te fèmen pou 5 mwa. Men mwen menm, ban m sa m di, ban m di nou sa m konnen. Nan lekòl ki rele lekòl nan lèzanwo yo, timoun yo jwenn materyèl yo chak jou. Donk, sa vle di gon eka ant edikasyon oubyen enstriksyon pou timoun ki nan klas defavorize, oubyen timoun paran pa gen mwayen pou voye yo nan bon lekòl, ansanm avèk lòt klas anwo a. Paske nan klas anwo a, yo nan bon lekòl, yo nan lekòl wololoy, yo voye enfòmasyon yo, li te mèt pa WhatsApp oubyen nenpòt ki kalite fason yo ka voye l. Lontan yo te konn voye l sou motosiklèt, yo gen yon moun ki pral k al pote l chak kay moun. Donk, n a reflechi sou sa. anvan pandemi an ki fèk sot pase la, te gen apeprè 500 000 elèv ki pa t al lekòl. Men avèk tranbleman de tè la, ravaj ki fèt nan Gran Sid lan, yo panse ke pral gen apeprè 200 000 elèv ki pa pral lekòl. Pou sa rive, alò pou yo ta lekòl, yo bezwen lajan, ok? Yo bezwen anpil lajan pou elèv yo al lekòl. Nou genyen nan Gran Sid la genyen 176 lekòl prive ak lekòl leta ki detwi nèt epi gen 556 ladan yo ki kraze. M pral di nou nan emisfè lwès la, nan emisfè lwès la, nou plase nan nivo alfabetizasyon, sa k rive gen 64 pousan ti gason, pwent 3 ti gason k al lekòl, epi 57 pousan, pwent 3 pou fanm ki al lekòl. Donk nou menm tout fanm ki la yo, gen gason la tou, Jackie? Wi, gen yon bon kantite gason, well, m pa ka di yon bon kantite gason, paske m ap gade, m ap gade sa. Gen kanmenm. Donk, ya, nou gen apeprè yon ventèn. M byen kontan. Nou gen omwen 3 gason nan foul ni anba la. Ok, wi, wi, bon, li anfòm. Men se jis paske m te bezwen montre inegalite ki egziste a. Inegalite a egziste pou fanm avèk gason, men an menm tan tou, si nou gade nan statistik yo, li egziste antre moun e kesyon klas sosyal la, li ekstrèmeman enpòtan tou. Donk, e se sa fè m di nou pa ka gade bagay sa yo nan vakyòm. Fò nou mete yo nan kontèks kiltirèl, sosyal, politik, eksetera. Men kote peyi nou ye aktyèlman, ok? Pou an tèm de kote l plase pa rapò avèk lòt peyi yo. E mwen fè sa, mwen gade bagay sa, jis paske n ap gade Sendomeng ki tou pre nou, n ap gade Kiba ki tou pre nou, Barbados, Pòtoriko, Jamayik, sa 30 minit. Bon, pou byen presi, lontan m te konnen l te 28 minit pou nou rive Jamayik. Men ki sa k ap pase. Nan, pardon? Non, mèt pale. Nan Kiba, nou gen 11 milyon e pik moun. Nivo alfabetizasyon, sa vle di kantite moun ki konn li ak konn ekri, se 99,80. Nan Barbados, gen 287 mil moun e pik, nivo li te alfabetizasyon 99,100, 99,6. Ok, Trinidad, 1 milyon e pik, 99. Sa vle di sou chak 100 moun, se yon grenn moun nan ki pa konn li vreman. Hein? Nan Repiblik Dominikèn, 10 milyon, prèske 11 milyon. Li genyen 93,8. Nou genyen nan Pòtoriko, 92,4. Pa rapò a yon popilasyon de 2 milyon moun. Nou genyen Jamayik, pa yon popilasyon apeprè 3 milyon moun, 88,7. Epi Ayiti, nou genyen 11 milyon, yon chif konparab ansanm avèk Pòtoriko, pa Pòtoriko, eskize mwen, avèk Kiba, epi Repiblik Dominikèn, konbyen nou genyen? 61 pousan. E pami 61 pousan la, an nou di n ap retounen sou menm bagay la, n ap retounen sou menm bagay ke nou te di talè a, 64 pousan ti gason nan 61 pousan sa a, yo lekòl, nivo literacy an, men sa l ye, li a ekri an, epi pou 57 pousan gason. Tandiske nou konnen sosyete a an jeneral gen 51 pousan fanm ladan l. Ok? Nou, m ap vanse. Donk, mwen menm, men sa m wè, ki sa wòl edikasyon nan sosyete a ye? Ok? Tout sosyete ki vle bon jan devlòpman, envesti nan edikasyon pou transmèt konesans ak konpetans sitwayen yo bezwen. Paske si w pa gen edikasyon, gon bann bagay ou pa kapab fè. Nou, kidonk, pou, se atravè edikasyon nou vreman ke nou devlope, nou kapab devlope yon idantite nasyonal. Edikasyon se baz pou bon jan devlòpman ekonomik ak sosyal. Epi, men nou pa ka fè yo, m repete mo sa tout tan, yo pa fèt nan vid. Edikasyon la pou sosyalize nou, edikasyon la pou sosyalize nou, pou mete nou nan yon moul, vreman, paske mwen e sa m kwè, paske li pa net. Li mete nou nan yon moul pou prepare nou pou lavni. Lè sistèm edikatif lan pa fonksyone byen, se kòmsi nou wete yonn nan wòch dife lakay nou yo. Paske nou sèvi, Ayiti, nou sèvi anpil a twa wòch dife pou nou fè manje. Donk, se kòmsi nou genyen yon chodyè sou yon dife, nou rale yonn nan wòch yo. Kisa k pral pase? Oke, li degrengole, li tonbe. Se menm jan. Donk, nou menm, kòmsi tout lòt aspè sosyete a riske, tankou lè nou pa gen yon bon jan edikasyon, nou pa envesti nan edikasyon, nou pa fè yon edikasyon ki ekitab, nou riske anbreye pa bak epi nou degrengole. Mwen, de tan m soti Ayiti a jounen jodi a, mwen garanti nou, paske m travay nan edikasyon, se bak nou fè, paske m resevwa anpil moun, tout kalite kouch sosyal, ki vin lekòl. Donk, yo genyen edikasyon an fè bak. E si nou pa fon, si nou pa vire van an pou nou fè l pran yon lòt direksyon, li, si van pa vire pou nou pran yon lòt direksyon, nan 10, 15, 20 an, y ap vin pi mal. Men mwen menm, men sa m di, kisa wòl nou ye antanke fanm, antanke manm sosyete a, antanke gason tou? Wòl nou se reprann renn edikasyon an, epi pou nou prepare, paske nou menm nou kòmanse gran, nou prepare jèn yo pou yon sosyete ki jis, ekitab, epi ki respekte dwa inivèsèl moun. Tankou pa egzanp, aksè pou tout moun san paspouki. Tout kalite aksè, aksè a edikasyon espesyalman, men sitou aksè a lasante, aksè a dwa pou gen yon kote pou rete, eksetera. Tout aksè de bagay de baz yo nou sipoze genyen. Epi wòl nou se pou nou pèmèt jenn yo devlope konesans ak kapasite yo bezwen pou patisipe aktifman nan devlòpman kominote yo kote yo rete a, kèlkilanswa kote a. Ok? Moun Mibalè a pèmèt devlòpman kominote pa yo a nan fòme jèn yo, epi lòt moun lòt kote yo ap fòme jèn yo pou devlòpman kominote pa yo. Mwen di, men m gen kèk rekòmandasyon. Pa vreman rekòmandasyon lis 1, 2, 3, men mwen menm, sa m panse ki ta dwe fèt. Ok? An nou blije aprann konnen ak konprann anviwònman nou, epi kontèks sosyal nou, kontèks kiltirèl nou, politik nou, ekonomik nou, nan sosyete sa. Epi pou nou kapab itilize sa nou aprann pou transfòme lavi nou. Gen yon dam ki, li mouri lontan wi, nan ane petèt 90 yo konsa, men li te genyen, alò li mouri m te fèk rantre nan edikasyon se sa. Li rele Myriam Dorisme ki te gen yon chante, met men w nan men m se pa travay yon sèl moun, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Alò, se nou tout ki pou mete ansanm, manman, papa, timoun, granmoun, pwofesè lekòl, avèk tout lòt manm nan sosyete a, pou nou kapab fè, pou nou kapab arive fè chanjman sa. Paske nou chak, se kòmsi, an nou gade li tankou yon djaz, oke, oubyen yon gwoup, yon gwoup mizikal. Chak moun gen enpòtans pa yo, e lè yon moun pa la, ou santi gon fòs kote. Donk, se tout moun nan sosyete a ki pou ta mete ansanm, epi pou yo pran renn edikasyon yo yon lòt jan, pandan ke kontèks sosyal, kiltirèl, politik ak ekonomik lan ap chanje tou. Paske jan l ye a, li gen yon ti jan difisil. An nou di, pou yon chanjman tout bon, edikasyon dwe chita sou konsyantizasyon ak transfòmasyon pèsonèl. Yon transfòmasyon endividyèl, sa vle di chak grenn nan nou la, transfòmasyon endividyèl la dwe fèt pou nou ka konsyantize, epi pou nou fè l sosyalman ak akademikman. Nou pa fè l pou tèt nou, nou fè li pou sosyete a, epi nou fè l tou pou devlòpman pwofesyonèl nou. E se sa k fè nou oblije fè l pou tèt pa nou epi avèk pou tout moun, ni nan aspè sosyal, ni nan aspè akademik. Lè fini, sa pèmèt nou fè transfòmasyon kominotè yo, kote n ap viv la, nou pèmèt li transfòme. Epi, pou mwen, transfòmasyon vle di nou retire tout tandans ki fè nou kwè ke pale kreyòl, soti nan pwovens, nan zòn riral, kòmsi moun n ap rele moun andeyò yo, moun nwa, si moun nan gen nwa fonse, eksetera, bagay sa, paske nou, sosyete nou an, anfèt, se yon sosyete moun nwa. Men malgre tou, nou gen pwoblèm avèk moun ki genyen po fonse, nou gen prejidis kont yo. Nou oblije retire tout tandans sa yo ki vle fè kwè ke kategori moun sa yo, kote nou nan konstriksyon sosyal sa yo plase nou an, se pa vre. Pa gen yon defisyans nan langaj, pa gen yon enkapasite entèlektyèl, pa gen yon defisyans kiltirèl. Sa k genyen, se paske kat la mal bat. Pa gen yon separasyon egal ego, pa gen aksè egal ego, pa gen ekite, pa gen parite ant fanm ak gason oubyen avèk moun manm nan sosyete a. An nou di, mwen menm, pou mwen, edikasyon vle di pou nou transfòme tèt nou an pansè kritik ki non sèlman ap li, kòmsi gon bagay ki di, w ap li, w ap li mo ki sou papye a, men w ap li monn nan tou. Paske sonje nan prezantasyon an, anvan m te di konsa ke se pa vre, moun pa vini pran enstriksyon ak tèt yo vid. Yo gon bann bagay, yo gen dwa pako gen bagaj akademik lan, men gon yon baz ki pèmèt yo konprann. Ke se baz yo pran lakay yo a, menm si l pa akademik, istwa y ap bay yo, sa y ap tande pawòl, e se sa fè, lè n ap leve timoun, nou oblije pran prekosyon nan kisa n ap di devan yo, kisa nou p ap di devan yo, kijan n ap adrese yo, dekwa pou yo pa mete tout bagay sa yo nan sibkonsyan yo, epi lè yo rive lekòl, y ap chèche kategorize sa y ap aprann nan, y ap chache plase li nan yon bagay, nan chema ki nan sèvo a, epi se sa nou di yo, yo pran kòm referans. Epi bagay sa yo te mal. Donk, se pou nou pran aksyon pou nou chanje lavi nou nan yon sans pozitif. Sa vle di patisipe nan chapante lavi nou, patisipe nan chapante lavi nou atravè ke n ap fè yo, atravè tèks n ap li yo, dokiman n ap li yo, liv n ap li, pwoblèm nou pral poze tèt nou kesyon sou yo, epi n ap chèche rezoud yo, desizyon nou pral pran, tout sa nan anviwònman kowoperatif ak patisipatif. Donk, lè n ap fè yo, menm si w li yon liv, lè w ap diskite ansanm avèk yon moun, se yon bagay kowoperatif li ye, w ap eksplike men sa w te wè, men sa w tande, men sa w li, men sa w konprann. Desizyon nou pral pran yo, nou pral fè tout bagay sa yo. Non sèlman y ap kowoperatif, y ap patisipatif, men an menm tan tou fò yo gen respè pou lang nou an, pou kilti nou, pou idantite nou, epi sou kèlkilanswa fòm li ale. Se pa paske yon moun vodouyizan oubyen yon lòt katolik oubyen pwotestan oubyen temwen Jewova pou l pa gen menm aksè avèk edikasyon an. Sonje m di li gen yon bagay nan sèvo a, yon chema nan sèvo a, se chema li gen nan sèvo a ki pral pèmèt li kategorize sa l ap aprann yo. Si l se yon vodouyizan, l pral kategorize l suivan vodou. Si l se yon temwen Jewova, l pral kategorize l suivan Jewova. Katolik, suivan katolik. Pwotestan, suivan pwotestan. Gen yon bann legliz pwotestan tankou batis, tankou tout lòt kalite afilyasyon ki anba legliz pwotestan yo ke nou konnen. Men un fait est que se respekte tout moun sa yo pou moun yo ye a. Se pa paske moun sa a se te pitit entèl, gwo zotobre, lòt la soti nan se pitit yon machann chabon pou yo pa gen menm respè. E se sa nou menm, pou nou, se transfòmasyon sa nan edikasyon ke n ap chache. E lè nou rive fè sa, na wè ke sosyete a pi pozitif, li pote yon bagay ki pi gen plis siksè pou nou. Mwen menm, men kounye la, pou m fini, m ap kòmanse menm jan mwen te, m ap fini menm jan ke m te kòmanse a. Ok? Nou gen lafwa nan siksè, nan transfòmasyon m ap pale a. Kèlkilanswa tan siksè sa oubyen transfòmasyon an pran. Men, si li briye sèlman pou sila k ap vin apre nou yo, nan dizan, ventan, toutotan nou kontribiye pou tabli lajistis ak demokrasi, se sa ki konte. Ok? Donk, m ap di nou mèsi, m ap kanpe la pou repons ak kesyon. Mèsi. Wow. Kisa, Jackie? Rebecca? Wi. Mwen genyen kèk kesyon, wi, pou Madam Luline Pierre Jérôme. Wi, wi. Bon, ou konn sa m ap fè? Ou konn sa m ap fè, Rebecca? M ap retire, ban mwen stop share, dekwa pou m kapab wè, hein? Vizaj moun yo. Pou m kapab wè vizaj moun yo pi byen, k ap pèmèt mwen k ap pèmèt mwen konekte ak nou pi byen. Bon, se moun Mibalè, m se moun Plato Santral. Pa gen twò gwo diferans, se pa vre, m se moun Bèladè mwen menm. Se sa l ye, se sa l ye. Sa w di Jacques? Le berceau de la courtoisie, se pa vre? Berceau de la courtoisie. Pardon? Wi, wi, m panse M panse prezantasyon sa a, bon, pou mwen menm li rive sou mwen, li pase m menm, li ale byen lwen. Donk, an atandan, m kwè non stop sharing, m wè si nou wè ka wè tout moun Wi. Anba lè yo. Ah, ok. Sinyal la trè fèb Mirebalais, men omwen ou kapab wè kantite. Nou gen yon jèn gason ki anfas nou la. Alò, Rebecca, ou te gen kèlke kesyon, pa vre? Ou gen yon ti limyè pou m ka wè figi w pi byen, non? A chèche limyè. Rebecca, ou mèt avanse avèk kesyon yo. Ok. Èske yo te mete, wi, ou mèt pale. M pa gade chat la, men. Wi, wi, gen kesyon, gen kesyon pou ou, anpil. Wi, wi, yo mèt poze. Shoot on me. Voye sou mwen. Ok. Deja nou di w mèsi pou bèl tèm sa a ke ou sot elabore ansanm avèk nou an, ki se fanm, idantite ak edikasyon nan yon kontèks sosyokiltirèl. Pou m kòmanse, m ap kòmanse avèk yon konsta ke m fè nan sosyete ayisyèn nan, kote ke nou vrèman bliye kilti nou avèk yon bann lòt, m p ap di relijyon, yon bann lòt konsepsyon ke yo vini ansanm avèk yo, yo petri kilti ke nou menm nou genyen antanke Ayisyen, e se sa menm ki defini nou antanke pèp. Mwen menm, sa m ta renmen, kesyon m ta renmen poze w, kòman nou ka chanje konsepsyon sa yo? Kòman nou kapab chanje konsepsyon ke le vodou, depi moun nan wè vodou, li wè yon bagay ki mal, san ke li pa rann li kont ke se kilti l, ke se li menm, ke se gras ak sa ke li menm li te pran endepandans li. Kòman nou ka ramne moun yo a kilti yo, paske se kilti yon pèp ki defini kiyès li ye, ki kote nou prale. Pandan ke m ap dakò avèk ou, vodou fè pati de kilti nou, sonje depi alapapòt mwen m te idantifye tèt mwen kòm vodouyizan. Ok? Men sepandan, sepandan, chanjman yon sosyete se yon bagay ki fèt peti a peti, se pa yon bagay ou ka annik rete pou di, ou pa ka mande tout moun pou yo vodouyizan, ou pa ka mande tout moun pou yo katolik, ou pa ka mande tout moun pou yo pwotestan. Men sepandan, ou mande, ou oblije mande tout moun pou yo rekonèt nou pou moun nou ye a, pou moun nou idantifye tèt nou. Epi, men malgre tou gen kèk aspè, tankou mari m tout tan ap pale de kesyon kisa, ki eleman, tandiske li pa vodouyizan, men li ap eksplike ki eleman nan vodou paske vèvè yo, se yon bann fòm jewometrik yo ye. Ou pa oblije vodouyizan, men an nou gade richès vèvè yo pou ka montre timoun yo kijan pou yo trase eksetera. Ou konprann? Nou pa, mwen menm wòl mwen se pa, e m ap di w kòmsi se pa, e se jisteman paske mwen vodouyizan ki fè mwen menm m pa la pou mwen mete pèsòn nan yon moul. Paske vodou pa gen sa, li pa la pou l konvèti moun eksetera. Men mwen menm mwen plis pran li tankou yon konsèp, konsèp tèt ansanm nan, konsèp lakou a. Nou leve nan lakou, nou grandi nan lakou, grann manman, grann manman, matant, tonton eksetera. Yo, li vrèman, li vrèman, kòmsi se tout bagay sa yo, se yo menm ki fè pati de kilti nou, ki fè pati de idantite nou. Nou manke rekonèt yo, nou prefere al achte valè ki soti lòt kote, al pran valè ki soti lòt kote. Lang nou fè pati de kilti nou. Nou prefere al pran lòt lang, lòt kilti, ras nou nwa, gwoup etnik nou, nou fè pati de gwoup ayisyen, eksetera. Men gen yon bann moun ki prefere di yo soti Jamayik, yo soti Trinidad, yo soti lòt kote, elatriye, yo refize idantifye tèt. Se sa, men se pou nou kòmanse pa nou menm. Kijan ou menm ki yon katolik oubyen yon pwotestan, kijan lè yon moun, mwen menm m klè sou sa e m arive fè sa, e pa vre Jackie? M arive fè sa. Kote m pase, m di wi se vodouyizan m ye, pè, katolik, pastè, kèlkeswa moun nan, mwen di w kisa m ye. Kounye la, èske se ou menm, èske ou vle kontribiye nan devlòpman sosyete a lè w mete tèt ansanm ak mwen, oubyen mwen menm men mete tèt ansanm avèk ou, oubyen èske w ap gade paske m di w men ki moun mwen ye, ou gentan rejte m. E se konsa m wè l. Nou pa la pou n chanje pèsonn, men nou la pou nou, paske chanjman se pa yon bagay ki fèt fasil. Li pran tan, men si w kapab afime w, lòt moun nan kapab afime l. epi nou chak gade ki kote nou soti, men nou di gon on chemen nou ka fè ansanm. Chemen an se edike tout timoun pou, men kèlkeswa relijyon yo oubyen kèlkeswa kòmsi kote yo soti. Sa se yon valè ke nou di men valè nou. Donk si on gwoup gen valè sa a, li respekte valè a, gen anpil lòt bagay ke nou ka fè. Ok? Yeah, trè byen, trè byen. M ape anpeche anchene rapidman, padon, avèk yon kesyon de Lumène Nelson, k ap koute nou nan zòn Pompano Beach, Florida. Li mande, etan done ke se yon bagay k ap pran tan pou nou rive jwenn yon solisyon, ki estrateji li panse fanm menm kapab met an plas pou eradike kesyon sa, kesyon mete moun apa, asiyen yon seri de wòl alavans pou fanm. Donk, sa w panse nou kapab fè pou eradike? Konstriksyon sosyal la, mwen menm m rakonte w, alò mwen, m te gen chans kòmsi jwenn papa m ki pa t manje anyen frèt. Ok? Si gen moun Mibalè k ap tande m la, siman nou konn tande, oubyen mwen, pa moun Mibalè non, moun Bèladè, nou konnen kòmsi ras Pyè Jewòm pa nan jwèt. Ok? Donk mwen menm, lè m t ap grandi, si pral gon sèvis swa, yo di pè a sa. Ok? Yo di nou gon konn jan ou lakay nou. Ou vle vini, ou vini, ou pa vle vini, ou pa vini. Bon, dayè, yo pa janm vini. Men sepandan, nou afime nou. Ok? E m panse sa gen yon gwo enfliyans sou mwen. Menm lè m ap fè doktora m, sa a li oblije nan premye paj doktora m. Paske li ban m yon wout. Nou menm ki manman pitit, nou menm ki papa pitit, il faut que nou non sèlman nou afime tèt nou, men aprann timoun yo konn ki moun yo ye e renmen tèt yo. Se pa paske on timoun ap grandi, li pa gen cheve, li pa gen cheve. Poukisa pou nou oblije depi 10, 11 an n ap mete fo cheve nan tèt li? An nou fè l pa renmen tèt li. Poukisa nou oblije pran poud ap poudre l? Nou fè l pa renmen tèt li. Poukisa nou pran fa, n ap fè l chanje koulè? Tout bagay sa yo, tout bagay sa yo enfliyanse fason nou aji nan sosyete a. Donk, li ekstrèmeman enpòtan jan nou konpòte nou. M ap ba nou egzanp byen senp. Mwen gen yon pitit ki gen 34 an. Ok? Men, on lè, mwen monte nan machin li, m tande l ap jwe mizik, jwe mizik Manno Chalmay. Ok? Epi, men chak fwa m nan machin li, m tande l ap jwe mizik Chalmay. Men se yon timoun ki fèt Ozetazini, ki grandi Ozetazini. Ok? Epi m di konsa, kijan fè tout tan mizik sa yo, System Band, epi kounye la menm mwen Manno Chalmay, l ap di m ki man, e li deja di m ki Manno Chalmay li renmen. Se zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Nou konn chante sa, ok? Epi mwen mande l pouki, li di m konsa, men manmi, ou pa sonje lè m te piti se yo ou te konn fè m tande? Ok? E vreman, m te nan koral asosyasyon etidyan, m te nan koral, ou konprann? Donk tout tan n ap chante chante sa yo, epi m te nan gwoup asosyasyon etidyan. Gwoup, e fò nou chèche gwoup tou k ap gen enfliyans pozitif sou nou. Fò nou pa al patisipe nan gwoup kòmsi se lajan ki tout, non, e pa vre. Mwen menm m pase nan asosyasyon etidyan, m pase nan asosyasyon fanm ayisyen, kounye la mwen se konseye asosyasyon fanm ayisyen. Paske fò fè chemen pou lòt moun tou. Mwen, m pase nan plizyè gwoup nan, men se objektif lan, se pa fè lajan, objektif lan. Menm si w lage yon ti grenn wòch nan lanmè a, l ap gon enpak. Ok? E se apati de timoun yo, apati de moun ap fonksyone ak yo, timoun ki lakay nou an, timoun ki, poukisa n ap viv nan yon peyi, se sou agrikilti li bagay, nou pa oblije nan pral achte tang pou nou fè ji, dayè li pwazon! Men fò nou aprann konnen yo. E se sa k fè, m pa konnen yon bann bagay nan peyi a se anglè l gen sou li, donk lè n ap vire bwat la pou nou gade tout sa yo gen ladan l, n ap wè yo pa regle anyen pou nou. Ok? Poukisa nou, gon bann bagay, malgre sitiyasyon sosyal la, sitiyasyon ekonomik lan di, men gon bann bagay, poukisa nan lakou lakay nou, nou gon pye zoranj, nou pa kite l grandi, nou koupe l? Nou pa ka manje zoranj lan. Pou zanmann lan nou wè granmoun te konn ap kale timoun w ap rabi rad ou an. Li gon bann valè nitritif ladan l. Kite yo manje l. Poukisa nou oblije tout tan nou kite timoun yo ale sou yon WhatsApp, nou pa montre yo yon seri de jwèt k ap fè yo fè mouvman. Yo rele sa motor skill avèk mouvman. Nou montre yo jwèt nou te konn ap fè yo. Tout sa, se sosyalize n ap sosyalize yo, epi n ap enkiltire yo tou, fè pase kilti nou genyen an ba yo. Ok? Poukisa nou pa chante krik krak avè yo, nou pa ba yo kont istwa, nou pa ba yo istwa sa yo, paske yo fème, yo fòme baz idantite. Ok? Mwen se sa m wè. Donk se li kòmanse pa nou menm. Chanjman e nou pou fè l. Merlinda? Wi. Wi, alò, mwen gen yon... Ban m gade. Alò, mwen gen... Kote Gerlinda? M pa wè Gerlinda, non? Non, Merlinda li Mirebalais li menm. Oh, ok. Merlinda genlè. M kapab li, m ka li kesyon Merlinda. Wi, m pa tande l byen. Wi. Ou tande mwen? Èske ou tande m, Lunine? Mwen menm mwen tande w, men m pa tande Merlinda. Ok, m ap li kesyon Merlinda, li nan chat la. Kisa nou menm kòm jèn ki vle wè yon chanjman ka kòmanse fè etandone Leta pa vrèman garanti anyen nan peyi a? Kote jèn yo, sitou jèn fanm kapab kòmanse mete men nan travay la? Mwen menm, m ap pale apati de eksperyans pa m. Lè m te piti, depi m ap grandi, tankou lè vakans, lè vakans, m te, lè m vin al lekòl Pòtoprens, lè vakans nan zòn bò lakay mwen, tout moun ap mande w sa, nou pa janm pa gen teyat. Nou pa janm pa gen teyat, a fè timoun yo aprann resite pwezi, aprann pwezi yo. E se de pwezi ki ap gen yon enfliyans pozitif, aprann jwe wòl. Men gen yon lòt, m te konn fè, pa egzanp, lajounen, mwen te konn gon bann timoun ki konn vin lakay la, epi m pran pòz matmwazèl mwen, m ap fè kras pou yo. Ou konprann? Sa vle di bagay la te nan tèt mwen, m pa t menm konnen. Men gen lòt de bagay nou ka fè. Nou patisipe nan gwoup, nou fòme gwoup. E se yon bon bagay, gwoup ILC sa bon. Nou fòme gwoup epi nou gade kisa ki manke, kisa nou ta fè, si nou t ap kòmanse pa yon bagay. M pa ka di nou sa pou nou fè. Se ki bezwen ki genyen, kounye la èske m ka kòmsi gide nou wi. Men fò nou gade ki bezwen ki genyen. Gen yon bann bagay, pandan ke ou wè mwen menm mwen di w ke m pa fin katolik nèt, nou konprann sa m vle di an. Men gon bann bagay kòmsi lontan legliz se, legliz katolik, ni pwotestan yo tout te gen. Tankou skout, mwen menm m sonje m te nan Jeunes Témoins du Christ, mwen te nan, mwen te nan, ke ban m bliye non gwoup yo. Men m gon bann bagay ke m te patisipe ladan l ki pèmèt mwen devlope sa yo rele benevola. Li pèmèt mwen sèvis kominotè. Jackie konnen m trè byen, li konnen mwen m pa janm p ap bay sèvis mwen. Ok? Gen moun ki repwoche m, ki di se anyen m pa gen pou m fè. Non. Sèvis la, paske mwen menm m toujou di, depi m vin Ozetazini, m toujou di, sosyete m nan ban m anpil, fò m remèt. E avèk lide sa k nan tèt mwen, kèlkeswa lè w rele m nan, konnen gon gwo bagay ki fè m di w non. Men m pa, non, kòmsi, ou ka di siyati m se wi, m pa ka di non paske m panse si w mande m li, premyèman ou konnen m ka fè l, dezyèmman, se paske w bezwen. Donk, m pati avèk yon prensip pozitif ke se pa abize w ap abize m. Ok? Donk, piske w p ap fè sa, mwen menm fò m remèt ou sa m gen pou m fè. Fò m ba ou, paske se sa ki ka pèmèt sosyete a fonksyone. Lè nou tout se objektif nou se byen materyèl pèsonèl sèlman n ye, kòmsi byen materyèl kolektivite a ekstrèmeman enpòtan, wi, paske n ap vin pi rich. Men an menm tan tou, lè se ti grenn tèt pa nou sèlman nou wè, pa gen twòp nou ka fè. Donk, nou chèche yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan kominote a, fòme yon gwoup, Lunine ap toujou la nan anpil, anpil fwa, si nou bezwen konsèy yon bagay, tèks mwen, nou konn nimewo telefòn mwen, pa gen pwoblèm, m gen dwa di ou fè sa pito, ou pa fè sa, ou konprann kijan w vle fè l, eksetera. Donk, m panse se sa pou nou fè. Sèvis kominotè volontè. Li ekstrèmeman enpòtan. Nou konn 10 timoun ki pa al lekòl, nou montre yo li ak ekri. Demen, y ap di nou mèsi, wi. Y ap di nou mèsi anpil. Ok? Mèsi. Super. Wi, m gen kesyon toujou. Bien sûr. Bon, avan m poze kesyon m nan, m ta vle pataje sa ansanm avèk ou. Mwayen ke nou ka itilize pou nou transmèt, kòmsi sa ke nou genyen, kòm, kòman m ka di sa, kilti. M panse l t ap enpòtan si nan lekòl yo tou nou te aplike sa. Paske, lè n ap gade pou nou wè timoun yo k ap leve, kote yo pase plis tan? Apre tèt yo, fanmi yo, se lekòl yo. M panse lekòl yo tou se youn nan mwayen ki te ka transmèt, etan done ke nou nan yon peyi kote ke Leta ayisyen vrèman pa mete mizanplas pou ce genre de bagay, de choz, men m panse l t ap enpòtan pou ke nou ansenye timoun yo kote yo sòti, rasin yo vrèman vre, m panse sa te ka fè yo renmen kilti yo e grandi vrèman vre. Wi, definitivman. Bon, nou menm, nan Mirebalais oubyen nan lòt kote, sa nou ka fè? Nou ka, m sonje nan AFAB, m ap ba nou apati de eksperyans AFAB, avèk apati de eksperyans Asosyasyon Etidyan Ayisyen nan Massachusetts. Nou, kòmsi nou menm nou te nan inivèsite, men nou te gen gwoup nou. Donk, n ale nan lekòl segondè yo, kòmsi n al ede, ok? Nou gen dwa nan lekòl yo, nou gen dwa prepare yon pwogram pou timoun yo. Pa egzanp, tankou dans folkloris, dans folklorik yo. Gen moun ki konprann kòmsi se vodou w ap montre timoun nan danse, men w pa gade lè w pran yon timoun 4 an, w ap montre l, sa rele devlòpman motor skills, w ap devlope kapasite l, motris li. Ou fè l fè mouvman a men l, ou fè l fè mouvman a kò l, men yon sèl bagay, ou mete li nan yon kontèks kiltirèl. Donk, tout bagay sa yo, nou gen dwa kòmsi di, ok, men nou pa ka pran tout ansanm, paske pa gen bra pou sa vreman. Men sepandan nou ka chwazi yon bagay, nou 5, nou 10, e m ap ba nou sa a. Nan asosyasyon nou gon, Asosyasyon Fanm Ayisyen nou gen yon moto, se ki di ke pa janm panse yon ti gwoup moun piti pa kapab chanje lemonn. Se toujou konsa sa kòmanse. Donk, ou pa bezwen 50 000 moun pou kòmanse fè yon bagay. Li gen dwa nou 2, nou 3, nou 4, nou 5, nou fè swivan sa nou kapab. Paske m sonje papa m te toujou di, nou wè men kote men m ka rive. Li lonje men l, li montre yon kote. Se pou montre nou ke, non, menm si w di m ou bezwen sa, ou bezwen lòt bagay. Men ki kote men m ka rive? M pa ka fè yon move efò, m pa ka al vòlè pou m ba ou l. Donk, fò w tann. Ou konprann? Donk, nou menm tou, an nou di nou nan gwoup sa, se nou 2, se nou 3 ki vle fè yon bagay, nou reflechi sou sa nou ka fè. Epi lè fini tou, nou kòmanse bay sèvis nou. Men an menm tan tou, m ap di tout moun ki sou gwoup la, li ekstrèmeman enpòtan pou nou rantre tèt nou nan sèvis volontè, paske sa vreman ede. Epi se menm tou, n ap pase abitid lan bay lòt timoun yo, yo menm tou lè yo gen 20 an, y ap kòmanse fè menm bagay la. Ok? Super, super. Epi sosyete nou ap vin pi djanm. Se sa. Ok, merci beaucoup. Etan done talè a, ou te pale de diferans ki genyen ant fanm ansanm avèk gason, pami tout sa nou ka fè pou nou chanje konsepsyon fi ki diferan avèk gason, mwen ta renmen ou site kèk bagay pou nou. Bon, se pa Sa ke nou ka fè pou nou aji antan ke diferan. Kisa nou ka fè? Mwen menm, m se yon feminis mwen ye. Men an menm tan tou, m pa yon dogmatik. Ok? M gen mari, m gen pitit. Ok? Men sepandan, tankou mari m konnen li jwe mizik, li chante, men l konnen gon seri de chante se yon no no pou Liline. Ok? Chante ki seksis, sa vle di ke y ap denigre fi yo, e bon, ou pa ka chante l, men m pa ka viv nan yon relasyon pou w ap chante yon chante k ap denigre m. Ou konprann? Tankou se jan de bagay sa yo, nou menm nou ka travay sou yo, epi lè fini tou, gason yo tou, yo menm fò yo vin konsyantize. Pa egzanp, m ap di nou, swivan kontèks nou, swivan kontèks nou, nou gen dwa ap travay tout lajounen. Ok? Epi gason an tou, li menm l ap travay tout lajounen. Swivan kontèks nou, nou gen dwa pa gon sèvant ki pou ede nou. Men gen kèk bagay nèg la ka ede nou fè. Dayè nan pwen bèl bagay konsa, lè w wè madanm a mouche ap prepare yon ti bagay a yo de a. Ou menm ki fi w ap fè plis travay la vre wi, men omwen moun nan ap ba ou angouman an, l ap ba w motivasyon. Men nou, an menm tan tou, gon langaj pou itilize. E sa mache ni pou fanm ni gason. M konnen gon bann medam ki renmen vole sou gason pou vye jalouzi, silvouplè. Si w pa vle moun nan ba w kou w vle evite vyolans, ou pa kab fè vyolans sou li. Pwen boul. Si ou pa vle moun nan fè jalouzi, paske mwen menm mari m, tèt klè, li mèt wè m ap pale a 10, 50 000 gason, li pa kapab, pou okenn rezon o mond, fè jalouzi. Li p ap fè l tou. Paske mwen menm m te mèt wè l ap pale avèk 10 kalite 50 000 fanm, m pa pral anmède l pou m mande l kijan l fè ap pale a tout moun sa yo, a tout fi sa yo. Sa w vle pou tèt ou, bon, se li menm tou pou w vle pou moun nan. Sa w pa ta renmen moun nan fè w, ou pa ka fè l li non plis tou. Fanm pa gen okenn dwa al pran telefòn gason pou ap eseye dekode li, pou kapab jwenn kòd li, pou wè ki moun k ap. Sa rantre nan nannan sa w di. Pou nou wè ki moun k ap tèks li, ki moun k ap rele l, se yon vyolasyon de pwopriyete prive moun nan. E si l fè nou li tou, se yon vyolasyon. Donk nou menm nou pa gen dwa fè l. Ok? Gon bagay m konnen ke anpil fanm renmen fè, fanm ayisyen sitou, se joure manman gason. Silvouplè, nou pa vle yo joure manman pa nou, nou pa ka, men mwen, èske sa rantre nan nanm, hein? Se konsa nou ka chanje sosyete a tout bon vre. Ou konprann? Men nou pa vle l joure manman nou, nou pa ka joure manman pa l. Fò w respekte l pou l respekte w. Sa w pa vle moun nan fè w, ou pa ka fè l li. Donk nou oblije tabli yon kominikasyon, yon règ du jeu. Ok? Se sa nou oblije. M p ap fè sa, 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 ou menm ou pa ka fè sa, sa, sa. E fòk yo menm bagay. Se sa k rele yon sosyete egalitè. Se sa k rele yon sosyete kote nou respekte moun pou moun. Fanm kou gason. Nou pa ka trete yo mal, nou pa ka ap joure l epi nou di li pa ka joure nou. Paske dayè joure a se yon fòm de vyolans vèbal li ye ki yon jou kapab debouche sou vyolans fizik. E mwen menm kèlkanswa moun ou ye a, ou bay yon moun kou, ke w te fi, ke w te gason, daprè lalwa fò w trete sa. Donk, si nou pa vle gason maltrete nou, nou pa maltrete yo non plis tou. Malgre ke gen plis fanm nan sosyete a gason maltrete, men wi, 5 pou 100 gason nan sosyete a tou maltrete. Ok? Pa fanm. Fanm. Wi. Gen yon tèm ou te mansyone nan kòmansman an, ki te retni atansyon mwen, a savwa, medam yo anpil fwa ki rete lwen matyè lekòl ki gen pou wè avèk matematik, lasyans, pansan ke se gason ki kapab fè bagay yo. E li enpòtan anpil, okontrè se sa n ap preche anndan mi a pou medam yo konnen, ok, yo kapab ale nan teknoloji, yo kapab ale nan syans, nan matematik. An dotre tèm, tèm yo rele STEM an anglè a, ki se Science, Technology, Engineering avèk Math. Donk vrèman, fokis sou sa. Men kote w panse sa kòmanse? Retisans sa pou medam yo rantre nan de metye konsa? Se pa retisans medam yo non. Sonje m pale w ke gen de bagay. Gon bagay an anglè ki rele self-fulfilling prophecy. Alò se sa w swete a, se li k rive w. Ok, sa se premye bagay. Men dezyèm bagay, sonje o kòmansman m t ap pale de konstriksyon sosyal. Yo mete li nan tèt fanm, nou pase l de jenerasyon an jenerasyon, nou entènalize li, epi kounyela a li vin yon fè reyèl pou nou. Ok, men se nan imajinè nou li ye. Se menm jan avèk kesyon esklavaj. Nou tèlman gen bann tan nou pase nan esklavaj, kounye la nou gen sekèl esklavaj la sou nou, si nou pa kale yon timoun, nou pa santi nou byen, men se entènalize nou vin entènalize l. Paske nou pa moun sa yo vre. Men nou tèlman, epi y ap repete nou, se baton k pou fè w mache, natirèlman n ap kale yo. Men anpil fwa, se baton an menm ki vin fè yo pi vyolan paske yo pral pase menm bagay sa a bay lòt jenerasyon. Se byen. Mirbalè, gen yon kesyon ankò? Rebecca Jean Vilmé, m pa konn si te gen yon kòmantè. Pa ankò? Oh. Becca, apa w pa poze okenn kesyon? Li sou mute. Becca, alò, ban m, wè, Becca Jackie, m ap prezante Becca pou nou. Se yon jèn pwofesè lekòl li ye ki travay nan early childhood, nan preskolè, petite enfance. Epi, men mwen gen yon kouzen mwen ki ap eseye met yon lekòl sou pye la, nan manm, nan komite a tou, ki rele lekòl Frère Emmaüs. Donk, ane sa a, se kounye a lekòl la ap ouvè nan Dèlma 34, e objektif lan se pèmèt, sa w wè m t ap pale talè a, kesyon de edikasyon, kòmsi si yon timoun 3 zan, 4 an, 5 an, moun lakay li pa peye lekòl pou li, donk li pèdi 3 zan lekòl kare. Ou konprann? Donk, li menm, BK se pwofesè a, nou anplwaye a, gen 18 timoun pou jaden danfans sa a, nan pre-K, jaden danfans 0, timoun 3 zan. Donk, mwen, M te envite l pou l vin patisipe paske premye fwa li pral fonksyone avèk nou. Trè byen, trè byen. Well, bienvenue, Becca. Mèsi. Wi, anfèt, mwen te gen yon kesyon, mwen t ap prefere swiv dabò, apre sa pou m te poze kesyon an. Èske m ka poze kesyon an kounye a? Bien sûr. Allez-y. Ok. Nan, kesyon m nan li pati nan pwen edikasyon. E kote ke nou jwenn ke edikasyon se yon pwen ki pèmèt aske nou retwouve idantite nou e kilti nou ki di kiyès nou ye. Men èske vrèman vre edikasyon ke nou genyen antanke ras nwa ayisyèn nan, èske ki se yon edikasyon ki transpòte, nou pa gen yon edikasyon kòmsi ki pwòp a nou menm. Èske sa pa pral yon obstak pou devlopman kominote ayisyèn nan? Bon, si w fè yon koudèy sou edikasyon ayisyèn nan ou menm, fè yon koudèy sou li, w ap gade, malgre tout moun ap fè jefò, kòmsi pou nou aprann renmen tèt nou, aprann konprann tèt nou, men w ap gade yon bann bagay, m dakò ansanm avèk ou, dayè, edikasyon Ayiti a, se pote yo te pote l pou nou, sa fè yo te pote l depi apre lendepandans, yo pote edikasyon sa a, malgre ke gen jefò ki te fèt pou pa t gen moun sa yo nan peyi a, lè m di moun sa yo, se moun k ap vin enfliyan, pa egzanp, pè legliz katolik, e gen anpil ap, se pa, ki jan m ta di sa, se yon bagay ki klè, tout moun konnen, gen anpil abi ki fèt, kòmsi sou timoun, sou granmoun, sou moun an jeneral. Men, nou pa pral blame moun yo paske fò te gen yon kote pou kòmanse, men an menm tan tou, toutotan n ap pran konsyans, n ap entegre de aspè nan edikasyon ki pou pèmèt timoun ke n ap fòme yo soti de moun tout bon, ki kwè nan valè tèt yo, ki kwè nan kilti yo, ki kwè nan moun yo ye a, ki kwè nan idantite yo, pandan y ap aprann bagay inivèsèl yo. E bagay inivèsèl tankou matematik, eksetera, se bagay inivèsèl yo ye, ke tout sosyete aprann yo, paske devlòpman sosyete a depann de yo youn, epi gon bann bagay n ap fè si nou pa genyen, sa w wè Jackie sot di an, STEM nan, syans, teknoloji, jeni, matematik, eksetera, sa yo se de kontni inivèsèl yo ye, diferans ki genyen se fason w pral anseye yo a. Kijan w pral anseye yo, kote fòk gen enfliyans an kilti a, enfliyans idantite w, eksetera. E se sa fè talè a m te fè referans avèk kesyon jewometri an. Si m pran yon vèvè m trase l, m montre timoun yo fè jewometri, pa ta dwe gen anyen. Sa se aspè kiltirèl lan ki ladan l. Men gen de moun, gen de paran k ap retire pitit yo lekòl poutèt sa. Ou konprann? Si gen de paran k ap retire pitit yo lekòl poutèt sa, tou senpleman. Donk se bagay sa yo pou nou kòmanse ap elimine. Tandiske menm paran sa yo, pandan y ap retire pitit yo lekòl, paske ou te pran yon vèvè, yon bagay jewometrik, w ap montre elèv yo trase, tandiske mwen wè yon bann nan paran sa yo abiye pitit yo byen abiye 30 oktòb pou voye nan Halloween. Halloween nan se yon fèt yo fete, yo selebre Ozetazini, men Halloween nan se te bagay sòsyè, ok? Men yo menm, yo voye pitit yo nan fèt la, tandiske mwen, si m pran yon bagay m montre timoun yon aspè vodou, y ap di ke m ap montre yo dyab. Ou konprann? Donk, fò nou aprann renmen tèt nou, aprann konn ki moun nou ye. Epi, kèlkeswa desizyon oubyen aktivite n ap antreprann nan, nou dwe konn rasin sa a. Nou dwe konnen poukisa l la, kote l soti, epi pou nou ka pran yon desizyon ki jis parapò a sa n ap fè a. Ok. Rebecca Tilus, yon kesyon? M konnen te gen anpil kesyon. Wi, m gen kesyon toujou, wi. Ok. Gen yon bann kesyon sou chat la. Kesyon pa m nan, Vas-y, Rebecca Tilus. Wi, m la, wi. Kesyon pa m nan, se, li gen de volè. Premye a se, èske madam Lunine Pierre Jérôme kwè nan pawòl ki di nou pa fèt fanm, men nou vin devni fanm? Si wi, kòman li ka eksplike sa? Nou pa fèt fanm, paske men m te eksplike sa depi alapapòt, se konstriksyon sosyal yo ki fè yo di men ki sa w dwe fè, men ki sa w pa dwe fè nan sosyete a, men ki wòl fanm, eksetera. Mo fanm nan, tèm fanm nan, konsèp fanm nan, se yon konstriksyon sosyal li ye. Li pa gen anyen arevwa avèk ou menm kòmsi sèks ou. Ou konprann? M se yon fi wi, paske m gen yon kalite tèt, m gen yon kalite sèks ki diferansye m avèk sèks gason. Men kounye la, se sa, se pa mo fanm nan pou kont pa l lan, paske chak mo yo dwe, ou dwe bay konsèp oubyen sa k ap pase nan anviwònman w mo, paske se mo a k ap pèmèt ou gen kominikasyon, entèraji. Men kounye la, se sa ki, se tout chay. ki mache avèk mo a. Se nan sosyalizasyon ou, nan fòmasyon idantite ou, kounyela a w ap vin on fanm tout bon. Oubyen, se swa w ap on fanm ki kòmsi zonbifye. Donk, se nou menm, nou menm, alò mwen menm antanke fanm, mwen chwazi tout sa ki gen pozitif nan kesyon sosyete pa m, kote m ap viv, anviwònman ke m ap viv lan. Mwen retire bagay negatif yo sou li ki pou pèmèt mwen vin yon fanm tout bon. Paske se jan m te, malgre ke jan m t ap leve, gon jan yo te leve m. Men an menm tan tou, antanke yon fanm ki konsyantize, ki konprann gon bann bagay nan sosyete a, non sèlman se mit yo ye, dezyèmman, se paske moun ki ap fonksyone ladann nan, se yon bann moun ki pase tout pa yon pwosesis ki vin mennen n la. Yo aprann fè sa, yo pa fèt tou konsa. Yo aprann fè sa. Men yo aprann li nan yon kontèks kiltirèl, nan yon kontèks politik, nan yon kontèks sosyal, ekonomik byen espesifik. Kounye la, mwen menm, nou sonje kote nan yonn nan slide yo, mwen te montre nou kote kòmsi se yon pwosesis li ye. Men depi je m vin klè, m pa ka fè bak ankò. Ok? M vin, gon jan m vin konsevwa lavi m, m pa ka fè bak ankò. Donk se etap sa yo, antanke fanm, nou dwe pase, oubyen antanke gason tou. Paske gason gen faz devlòpman li, kote gon seri de bagay li oblije. Pa egzanp, ou pa ka di m o se ti jèn jan w do gen menm 5, 6 fi. Mwen menm mwen di yon gason, fine, m pa gen pwoblèm, ou vle gen 5, 6 fi. Gen 5, 6 fi w. Men mwen menm m gen dwa pa m tou pou m gen 5, 6 gason. Kounye la, se mwen pou vle fè l oubyen pa vle fè l. Donk, ki relasyon n ap gen? Èske n ap gen yon relasyon, yon moun, yon patnè? Donk, fò nou deside tout bagay sa yo. Dekwa, kòmsi, epi fò nou pa ezite diskite yo. M te deja di nou kijan yo dwe fèt, diskisyon an dwe fèt. Se pa nan betiz, se pa nan pale anpil, se pa nan voye kou. Se yo, paske sa yo, y ap fè, olye ke yo fè relasyon an grandi, y ap detwi relasyon an. E m pa kwè gen okenn moun ki nan relasyon ak okenn moun pou yo konprann se on jou relasyon an dwe dire. Nou vle yon relasyon dirab, fò nou konstwi l. Ok? Se sa. E genyen Tamirka Jean Pierre ki gen yon kesyon o sijè lang yo. Kòman nou wè sa yon pwofesè kounye a la nan ane n ap viv la la k ap fòse timoun yo fòk se fransè yo pale nan se nan lakou rekreyasyon oubyen nan sal de klas. Èske n pa panse l t ap fè plis sans pou nou ta panse ann Ayiti kounye a, ni an kreyòl ni an fransè, epi bay toulè de lang sa yo menm valè? M ap eksplike de bagay la. Rebecca, w ap tande m? M ap eksplike de bagay la. Premye bagay la, se edikasyon de lang similtane, se pa yon bagay kòmsi ki fèt konsa. Li gen tout yon pedagoji chita dèyè l. Mwen, dayè, se espesyalite m sa, edikasyon bileng. Ok, depi 90 m ap fè l e kounye a m ap anseye nan nivo inivèsitè, m ap aprann pwofesè kijan pou yo fè l. Nou, Ayiti gon pwoblèm konplèks. Konplèks nan sans ke, du fait ke gen tèlman gen klas nan peyi a, klas sosyal, yo vin atache yon, yo vin atache kòmsi yon siyifikasyon avèk lang. Men nou pa ka genyen 80, an nou di 100 pou 100 moun nan peyi a oubyen an nou kite yon ti margin d'erreur, petèt ant 97 pou 100 moun nan peyi a pale yon lang, yo pale kreyòl. Kounye la, mon pa, anviwònman lakay nou, sipozon gon gwoup moun se fransè sèlman yo pale lakay yo, men tout, pou gwoup n ap pale a, se kreyòl yo pale, se kreyòl yo konprann, se ladann yo reflechi, se ladann yo tande. Donk, sa nou fè, nou fòse on lang sou timoun nan, epi nou pa fè l byen. Ou konprann? Paske, an nou gade, an nou jis pran egzanp byen senp. M pa kwè m ap ofanse okenn moun si m di sa. Paske yo tout sou tout WhatsApp, sou tout YouTube, eksetera. An nou gade sa k ap pase nan lachanm nou, peyi Dayiti. Pa janm ka gon diskisyon byen ki fèt, paske pa gen atikilasyon. E atikilasyon an se akoz de lang ki chwazi pou fè diskisyon an. Paske pou fè yon diskisyon byen, pou fè yon prezantasyon byen, fò la a. Men nan ki lang li ye la a? E lang li ye la, se li menm ki pral pèmèt ou atikile e se li k ap pèmèt ou konvenk moun lè w ap fè yon agiman. Yon agiman se yon bagay retorik li ye. Donk, ou vin avèk prezantasyon ou, ou bay pwen ki pou konvenk moun sa ou di a ki sa, epi ou mete yon finisman ladan l. Men pou fè l, fò w gen langaj la pou fè l. Donk, nou menm, lè nou pa pèmèt timoun nou yo emansipe yo nan lang kreyòl, men tout kote y ap fè nan sosyete a san kreyòl y ap fonksyone, mwen menm mwen konsidere l tankou yon krim paske nou anpeche yo devlope kognitivman. Nou anpeche yo kapab atikile. Paske si yo gen bon jan, epi sa nou pa, kòmsi alò, sa sosyete ayisyen nou an pa konprann, lè yon timoun konn pale lang li byen, li pi fasil pou l aprann yon lòt lang. Paske l deja gen sa la deja nan lang ki natif natal li, l ap tande l tout lajounen an. Lè yo pral montre l franse a, l ap aprann li pi byen paske li gen bagay pou li. E nan kèlkeswa lang ou deside ansenye a, si timoun nan pa gen anyen la, paske li pa pran nan kote, ou p ap ka ansenye l. E gon lòt, on bann lòt pwoblèm. Toutalè nou t ap pale de kesyon edikasyon espesyal. Timoun nan gen dwa gon pwoblèm. Kounye la nou di li pa ka aprann lang nan, epi n ap pede kale l. M ta swete ke yo pa kale ankò. Men n ap pede kale l tandiske li gon pwoblèm kognitif, li gon pwoblèm reta mantal, li gon pwoblèm ki fè l pa ka aprann. Epi nou di, se paske l pa ka pale franse. Donk tout bagay sa yo, pou nou kòmanse, fò nou entwodui kou kreyòl nan tout nivo. Sa vle di anseye moun kesyon kreyòl la, premyèman, epi kounye a la, nou gen dwa, paske, kòm mwen di, se yon bagay ki ekstrèmeman difisil, paske fò gen de bon jan kourikoulòm ki fèt an kreyòl, epi lè fini tou, men fòk gon kòmansman. Kòmansman, ou fè kou an franse, eksplike timoun nan li an kreyòl. Ou genyen kòmansman, se etabli yon kou menm pou montre timoun nan kijan yo atikile an kreyòl. Paske li menm tou li nan faz devlòpman. E timoun sa yo ki nan faz devlòpman, y ale, kesyon lang nan, se menm faz la yo pase. Premye, donk, yo kòmanse ap devlope, fò yo gon bagaj pou yo mete nan brenn yo. Li pou yo an kreyòl. Yo pa, ou gen dwa fè kou an franse, men gen, ou gen dwa ap li tèks pou yo, gon bann tèks ou gen dwa li pou yo an kreyòl. Kòmsi pou yo kòmanse aprann kijan pou yo fè yon seri de bagay an kreyòl, paske si tout anviwònman yo se kreyòl, epi lè fini tou w ap pede mete yon bwa franse nan tèt yo, kijan yo pral fè eksplike, paske gen anpil ladan timoun sa yo tou, moun lakay yo pa konn pale franse. Donk, fò w ta kontinye konvèsasyon an tout tan pou l antre ladan. Paske se pa konn li a ekri a sèlman nan lang nan non ki enpòtan. Genyen li a, gen ekri a, epi gen pale l, gen koute l. Nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou gen abitid nou pa vle koute moun. Donk, fò, paske, e m di koute, m pa di tande. Koute. Koute. Lè yon moun ap pale, fò nou koute pou n ka konnen ki sa yo di, epi nou menm pou nou ka gen agiman pou nou reponn. Paske tout pandan y ap pale, n ap koute, n ap rasanble lide pa nou, epi lè fini tou kounye la, mete l pou yo. Men, sa pa fèt. Sa pa fèt, paske n ap fè l nan yon lang ki pa kontinye. Nou te gen dwa chwazi nenpòt lang, men fòk gen kontinwite. Fòk gon bann liv pou yo ekspoze. Trè enpòtan, trè enpòtan. Cléline, mèsi anpil, mèsi anpil. Mirbalais fè m siy ke yo gen pwoblèm koneksyon lòt bò a, donk n ap tou fè konklizyon an. E m pa kwè se dènye fwa w ap avèk nou. E n ap raple tout moun, sa se yon pwogram ki vin jwenn yo e gras a Innovative Learning Concepts, ILC, ki chita nan Mirbalais, atravè e pwogram yo ki rele Mirbalais au féminin oubyen MIAF. E ankò, anndan MIAF, ou jwenn Femmes en devenir. Donk, se tout bagay sa yo ki mele ansanm pou pote e resous, pou pote ekspertiz, pou pote tout kalite konesans pou medam yo ann Ayiti. Paske tankou n ap diskite yo la, yo panse ke, konprann, yo ba yo yon plas apa nan sosyete a, yo pa sipoze avanse. Nou di non, yo gen menm kapasite avèk medam yo, yo kapab avanse. Donk, Lunine, nou pral pale ankò pou nou wè kòman w ap retounen, avèk kisa w ap retounen. Men nou kwè se pa dènye fwa. A tout moun ki t ap swiv nou aprèmidi a, n ap di mèsi ankò. Non m se Jacky Poto, mwen se youn nan fondatè Innovative Learning Concepts, nèg Plato Santral, jodi a la ki rankontre avèk yon fanm Bèladè, epi Plato Santral alavan, men avèk sa n ap ofri a, n ap pèmèt ke rès peyi a kapab jwenn yon modèl ke yo ka kopye epi replike nan chak zòn ann Ayiti. Bonswa tout moun, bon dimanch, bòn semèn, a byento. Mèsi anpil, Jacques. Mèsi, mèsi. Mèsi, Rebecca. Epi mèsi tout.